Gen de pa, non, bon, li enpòtan pou wè kòmantè yo dèfwa. Li enpòtan pou wè yo nan menm moman yo voye yo a, bòdè. Donk, E, pa gen pwoblèm. E. Degaje w fè sa. E pa mwen k pral li. Ay, gen lè, ay, gade, gade, lè yo pral ba w frap yo, e pa mwen k pou ap li yo pou ou, menn. E pa mwen k pou ap li yo pou ou. Non, m dakò, wi, m dakò. Anfèt, monchè, s on plezi, menn, pou m ansanm avèk tout moun aswè a, e m salye Woodon, kòman nou ye, monchè, se depi yè swa nou te pale, n pa gentan pale pou jounen an. Wè, wè. E nou, m salye Madan Don tou, e m salye Ti Don. Se Madan Don a Ti Don ki mèt show a, ou konprann, se jis ou menm se prezante ou prezante show a, fòk mwen di sa, m pa janm pè di sa, menm si ou toujou kòmsi nou konn nan kont pou sa, ou konprann? Ou menm ou toujou kòmanse sou zen, mwen, non, m pa kòmanse sou zen, m jis di yon verite. E, mwen, antouka, Bondye fè m bon pou sa tou, ann ale. M salye Radio Gwo Mòn FM, e ou di ja nou anfòm anfòm, m salye tout moun, moun Gwo Mòn, m salye nou, bonswa. Se yon plezi pou m avè nou, men pitit gason m, e Don toujou ap di m konsa, e Marvel Mike, ou ban m mayo nwa yo twòp wi, jodi a m ba w mayo blan, Don. Ah, ok, kot, e mwen k pran plas ou la kounye a jodi a? Ah, m santi sa, m santi sa. Men m pa fin twò nwa nèt non, lè w ap byen gade. Nenpòt jan yo bon, so, m kontan avèk nou, man, se yon plezi. Se toujou yon plezi pou m nan Don the Don Show. So, m salye tout moun. Epi, e m panse n ap pral pase yon bon ti tan ansanm. Ben, ok, Marvel Mike, yè swa nou te, nou te, nou te. Don check! Check, e pa gen pwoblèm, m pral rapidman, m ap tcheke yon monitè la, yon monitò la pou wè si m ka ba w. Rapid vit, pa gen danje, rapid vit, pa gen danje. Paske m pa vle pou m pa, pou m pa, pou m pa ka li. Ok, degaje w, degaje w, degaje w, degaje w. Yeah, I got it. So, ok, e mezanmi, mezanmi, jan n konnen l deja, le dimanch, se konsa n fè. Chak dimanch, se konsa n fè l nan Don the Don Show. E nou fè l konsa, kote ke mwen menm ansanm avèk Marvel Mike, nou ofri w ribrik sa ki rele Koze Lanmou, yon fason pou konprann gen de bagay li enpòtan pou konprann. M panse ke nou menm nan Don the Don Show, nou pral ede w konprann kèk bagay. Pa bliye sa nou pral di a la, nou, gade, nou pa t al lekòl pou sa. Donk se brenn nou k ap travay. So, sa pa vle, sa pa, sa nou pral di la yo, nou pa fòseman pral gen rezon nan tout nèt, men ou menm tou, sa ou pral di yo la tou, donk dèfwa se ou menm ki pral pote presizyon nan kòmantè yo sitou. Paske nou menm se selon jan n konprann yon seri bagay nou pral pale, e nou pa gen yon kaye devan nou, ni se pa yon kou nou vin fè la pou pèsonn. Nou vin brase lide avèk ou menm fanatik Don the Don Show ki branche nou la aswè a la. E Jim Enpekab di show a kòmanse tou bèl, li swete l ta ka voye voice note. Antouka, e ban n ret, bon, ban m bon ti poz la rapid vit. Ou alèz, ou alèz, ou alèz, ou alèz? Ok, pandan w alèz la la, ban m tou reponn la menm kote a la rapid vit, paske w alèz. Bon, Marvel Mike, nou salye tout moun yon lòt fwa ankò. E men nou aswè a. Donk tit lan li menm, e tout moun yo wè tit la deja. Sa nou pral pale aswè a nan Koze Lanmou. E yo gentan wè l, yo gentan wè l, se kijan pou fè lanmou avèk mennaj ou, epi ki wòl sèks nan yon relasyon amourez. Donk sa vle di, se de bagay anpil fwa nou pran alalejè, men ki gen tèlman gen enpòtans, donk fò n pale de yo. Bòdè, ann kòmanse dwat la, ann pale lanmou, koze lanmou. Monchè, nan zafè relasyon amourez, sèks, tankou jan moun yo wè tit la deja, se enpòtans sèks nan relasyon amourez yo, epi nou ap pale de kijan yon moun ta dwe fè lanmou avèk mennaj li. Gen nan bagay ki genyen, se ke menm moun ki ale lekòl yo, tankou nou menm ki pran de klas sou sa yo rele seksoloji, tou sa. Men genyen diferan opinyon tou. Gen diferan opinyon. M pa ke mwen menm m pa janm kont. E yo aprann nou sa tou pou pa kont opinyon lòt moun, paske mwen menm mwen aprann apati de sa mwen li, de yon seri de rechèch ki fèt. Men konsa tou, gen lòt moun se eksperyans lan kòmsi li ale pli lwen pou l fè eksperyans lan, pou l fè yon seri de bagay. Sa vin rann ke genyen diferan zopinyon sou yon seri de bagay. Men kategorikman fòk mwen di ke bagay sa a, se yon bagay ki, lè n ap pale de sèks, w ap pale de yon sijè ki trè tabou e ki antoure de silans e avèk yon pakèt lòt bagay. E premye bagay ki genyen ke mwen menm m ap pati ansanm avèk li, se pou m pale de enpòtans sèks nan relasyon an. Monchè, se yon bagay ke yon moun pa ka retire nan lavi moun, paske sa a se yon bagay ke Dye kreye menm, le sexe. Se Dye ki kreye sa, se Dye ki mete l, sa vle di ke pa gon moun ki ka goumen ansanm avèk li. Jamè. Lè m di sa a, si yon moun vle, yo pale de sa dan la Bib. Si yon moun vle, li ka al fè rechèch pa l. Lè w ap pral li nan petèt, lè n ap pral di Jenèz 2 vèsè 24, kòmsi, hein? Non, m pa bezwen, non, m pran Bib la la tou. Non, men se yon bagay ki biblik. Enben, ann ale, ann ale lage vèsè a. Lage vèsè a. Non, m gentan di l wi, Jenèz 2 vèsè 24. Sa l di? Gen Jenèz premye vèsè 31 tou. Sa yo di? E se kòmsi k ap pale w de lòm, gason ansanm avèk fanm, yo te la pou yo te miltipliye, se pa kisa? Se pa le sèks. Sa vle di ke se yon bagay ki te kreye. Men pa kont, youn nan bagay ki te genyen tou, sèks pa t kreye pou plezi jan moun yo pran l lan tou. Sèks se yon bagay ki te kreye pou ogmante lanmou nan kè de moun ki renmen. Wè, li pa t kreye tou pou moun fè l pou lajan tou. Bon, m dakò wi. Non, men. Se sa k fè m di li te kreye pou ogmante lanmou nan kè de moun ki renmen. E w ap remake ke lè w ale nan Jenèz premye vèsè 31 tou kote l di, et l'acte sexuel est agréable. So, il fait partie du plan de Dieu pour la création. C'est quelque chose qu'on peut pas discuter là-dessus. E nan sa vini tou pare aswè a, l pran Bib, epi pale fransè, antouka. Don, nou ap kòmanse bonè konsa, wi. M pa kòmanse, se yon remak m fè epi m lage l. Donk, yonn nan bagay ki genyen tou, tankou jan Don te di a, li pa t mande pou te fè, pou te fè l pou lajan. M pral avanse pi lwen pou m di yon moun ke, paske si w ap fè sèks, selon Labib, se yon bagay ke w ta sipoze pwokire plezi e satisfaksyon ladan l. Sa vle di plezi e satisfaksyon an, li sòti bò kote ni gason an, ni fanm nan. Lè w pran egzanp, lè w pran egzanp, e lè w al li nan petèt, se yonn nan liv ki pi womantik dan Labib, e lè w al li nan Kantik dè Kantik 4 vèsè 10, e kòmsi ka fè w konprann ke w ap tande kote Salomon ap di dam nan konsa ke lang li dous anpil, se tankou se siwo myèl. Konprann sa vle di, depi w gentan rive la, ou santi ke se de la sansasyon, ou konprann, se plezi, se, kijan m te ka di sa, se satisfaksyon ke tou lè de moun yo ap chache. Men byen ke, dan sètèn kilti, gen sa ki rele medam yo ki pa gen dwa a plezi seksyèl. Sa vle di depi nèg la fini, se fini. Lontan! Bon, jiska mentenan, wi, gen kilti ki konsa, wi. Ah, sa pa nan kilti ayisyèn nan ditou. Non, li pa nan kilti ayisyèn nan. Ah, men bagay sa pa bon, non. Fò m di w byen, se yon vye bagay nèt. Ay, m konn wè defwa la m fin avè madanm mwen, ay bwa bale kouri dèyè do m menn. Bon, se sa l ye, paske fi a sipoze fini avan dabò. Sa depan, sa depan d'elle. M ap salye Chenika anfòm, m ap salye Ridjka Jean anfòm, m salye nou tout moun nèt anba live la, m salye nou. Let's go. Koze, mesye. Richka fè m ri, Richka fè m ri. Richka, gon seri de bagay ki genyen, ou deja konnen, se kategorikman, e sa ki rele eksplore, y ap eksplore. Richka di, èske labib konn peze kou, bak chat, pran kabann, bourèt? Ay, ay, ay. Tap, èske labib konn bay sa? Chè, moun yo kòmanse bonè, apa. Richka, mwen m pa pa. Kòmanse bonè. N ap rive sou sa. Moun yo kòmanse bonè. N ap rive sou li talè. So, men sèl sa ki gen, e nan vi an, li di ke depi de moun ap fè sèks oubyen ap fè lanmou, yo jwenn satisfaksyon, yo jwenn plezi, yo de a se konsantman yo de a, yo jwenn plezi ladan l, kategorikman pa gen à sortir de la bonheur, se bi, se bi an sa menm, se le plaisir et la satisfaction. Enben, talè, men tande, men yon ti jan kontredi tèt ou la, paske talè ou sot di konsa, selon Labib, sèks pa t fèt pou plezi. Non, mwen, non, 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 lè m pale de li pa t fèt pou plezi, se pa nan sans kòmsi e plezi. Se kè kontan, se kè kontan, paske fòk gen kè kontan lakay la pou gen sèks. Lè m ap pale de plezi an, se tankou jan moun yo pran l lan, kòmsi nèg la leve, l jis kwaze a yon timoun la, epi l ba l pawòl ke li pa t sipoze ba li, epi lè l fin frape fi a, epi l pa la ankò. E ou konprann sa m di w la? Non, men èske w ap dakò ke, w ap dakò ke fanm tonbe damou, nan mòd aktè sa, fanm tonbe damou pou sa yo tande. Enhen, bon, wi, e gason tonbe damou pou sa l wè. Pou sa l wè. Donk sa vle di. E fanm makiye, epi gason, gason bay manti. Gason bay manti. Donk kounya la menm, kounya la menm, èske si yon nèg parèt sou yon fi la, li ba w, gade, li di w l ap achte syèl la avèk tè a ba ou, e ke ou menm, ou al lage, ou al lage tèt ou ba li, men kiyès ki antò la kounya? Men si yon moun achte syèl la avè tè a ba yon fanm, nan men kiyès w ap rachte l? Sa se 1. Dezyèmman, ki kote moun ki sou latè yo pral rete? Ki kote moun ki anlè syèl yo pral rete? Non, men gen fanm ou di sa, w ap tande l di w waw, epi l fè je l lanvè, kòmsi pawòl la bèl. Sèl pou pawòl la k bèl la, epi l damou. Li konnen sa w di a enposib, wi, men pawòl la bèl. Monchè, efektivman sa egziste, gen moun ki konsa, men m pa kwè medam sa yo egziste toujou non. E yo plis, bon, aktyèlman, fòk mwen di, daprè, kijan m te ka di sa, daprè lèzondi, m te ka di daprè mikwo twotwa, ou ankò daprè sa m tande moun yo di, yo toujou di ke se plis medam ki nan peyi etranje kounye a ki pran nan pawòl sa yo. Pou ki rezon? Paske medam yo, nèg ki nan peyi etranje yo pa bay nèg yo bèl, pa bay medam yo bèl pawòl sa yo ankò. Kòmsi medam yo vin, kòmsi yo, nèg nan peyi etranje pa gen tan pou fanm yo, pou yo di yo bèl pawòl, fè ti yo. Sa vle di medam yo vin pa tande pawòl sa yo. Sa vle di medam yo swaf, sa vle di medam yo swaf pawòl yo. Egzakteman. Men yo fè konprann ke an Ayiti, medam yo pa tonbe pou pawòl sa yo ankò. Ou konprann? Medam yo pa tonbe, non, Ayiti medam yo pa tonbe pou pawòl sa yo ankò. Paske gen moun konn ap pale avèk yo. E peyi a k vin tèlman, e peyi a k tèlman vin di wi, ki fè moun yo, medam yo pa tonbe pou pawòl sa, pou pawòl sa yo ankò. E bon, m ap pral ba w. Paske kounye a la, kounye gon moun anba live la la yo rele Rose Katy. M konn ap pale avèk Rose Katy. E Rose Katy toujou di m li menm si l te gason, li t ap jènjan, men li menm kote l ye la, nenpòt nèg pa ka kouche l a bèl pawòl. M pa konn si w konprann. Sa vle di ke gon seri de bagay, medam Ayiti pa tonbe pou yo ankò. Kòmsi yo plis pale, yo di se medam, nèg, fanm nan peyi etranje ki pa gen nèg ki pou ba yo tan, ki pou ba yo bèl pawòl, se sa ki fè ke. Ebyen medam Ayiti yo pa tonbe pou bòl, gade, men, ou wè kontredis la, medam Ayiti pa tonbe pou bèl pawòl ankò, yo tonbe pou biyè vèt, medam isit k ap viv aletranje, yo pa tonbe, kòmsi yo pa tonbe pou lajan, yo tonbe, y ap travay tou. Yo tonbe pou bèl pawòl ke yo, kòmsi bèl pawòl manke yo. Yo pa tande sa kèk jou. Wi. Men fanm ki nan Ayiti a li menm, se nòmal pou l pa pran nan bèl pawòl ankò, paske bèl pawòl la, li pa ka fè anyen avè li. Donk, li pa ka tonbe pou bèl pawòl ankò. Se pwoblèm li genyen la, lè l al ba w bil tout fanmi lan, degaje w jere sa. Si w ka peye, si w ka peye bil la, se sa l ap tande. Men fanm isit yo menm, si w on fanm isit avèk on nèg, li pa avè l anpil fwa se pa pou lajan, paske moun nan menm ap travay, nèg la ap travay, fanm nan ap travay tou, okontrè anpil fwa fanm yo ap fè plis kòb ke nèg y ap okipe yo. E nèg yo tou yo p ap travay, donk se fanm k ap bay yo. Yonn nan bagay ki genyen tou ke m ka di, Se pa yon kesyon de, mwen m pa remake ke medam Ayiti yo tonbe pou lajan non, byen ke gen anpil nan yo vrèman se lajan vrèman kòmsi ki enterese yo dirèk. Men majorite moun ki Men e pa fòt yo, e pou lajan li ye. Majorite moun ki nan bagay sa, se majorite moun sa yo, m plis remake ke yo tonbe pou pwojè. Paske ann fon lojik John, Don, alò, si ke mwen leve ou ansanm avèk on moun, on fi ansanm avèk on nèg, kòmsi pa gen pwojè pou l wè tèt li ladann, kòmsi pou omwen nèg la te ka di, e sa w panse fè, kòmsi si w ta gen tèl bagay nan men w, kisa w panse w te ka fè? Kòmsi, bagay, se kòmsi, ou konprann sa m di w lan? Fi a pa wè avni l, paske fi an li menm li gen yon grenn bagay ki enterese l. Byen ke se pa sa l ta dwe, se pa konsa l ta dwe ye. Fi an, medam yo, plis bagay ki enterese yo, se tankou, si w renmen ansanm avèk yon fi la, w ap pale ansanm avèk li, kòmsi w ap chèche konnen l. Li menm, li menm, grenn bagay li gentan fikse a, se maryaj la. Men pandansetan, l pa met nan tèt li ke pou w rive nan maryaj la, se yon etap li ye. Sa vle di, pou w rive nan maryaj la, si se yon etap li ye, fòk nou pase nan premye etap la ki se, premyè etap la, ki se chèche konnen w. Lè nou fin chèche konnen w lan, w ap konnen ke, hey, fò moun nan konnen ideyoloji w. Kisa w, kiyès ou ye, kisa w ta renmen ye, kisa w ta renmen fè nan vi a, yon ekip, yon seri de bagay. So, lè moun nan fin rive nan etap sa pou l konnen tout sa yo, la a, moun nan ka leve pou l di ke li gen pwojè pa l, li menm li chèche konn ki pwojè w genyen, li mete, li gade pwojè yo, epi li mete sa nou gen an komen yo, e li ba yo priyorite, epi li gade pou l wè nan ki nivo li menm li ka ede ansanm avèk yon pwojè pèsonèl pa w, kòmsi ki pral vin enfliyanse sou pwojè a, ki pral fè l tounen pwojè pou nou de. Menm jan tou, e gason an pral fè menm bagay la. Ou konprann sa m di w lan? Men medam yo plis kòmsi depi yo wè de moun ansanm, kòmsi yo plis gentan konprann ke e se voup nou leve konsa, nou gentan gen pwojè, nou pral marye, e wi, sesi sela, yon pakèt bagay. Sa vle di sa vin rann ke medam yo vin pa gen pasyans ankò nan lanmou tou. E sa vin rann ke yo pran gwo kou. Ok. Bon, revenons à nos moutons. So, e, pou n te, nou te sou koze sèks lan, e gon kote, talè ou sot di ke sèks pa t envante pou plezi. Non. Poukisa l te envante? Sèks te envante, m te di l wi. Pou sèl fè timoun sèlman? Pou, non, pou te ogmante lanmou nan kè de moun ki renmen. Ok? Paske m pral ba w yon ti egzanp. Ou pa konn wè gon nèg ki leve l vin nan yon fanm, epi l di w monchè m pral bay dam sa de frape, epi apre sa m ale. Se gade w wè nèg la, gade w wè l sou dezan, l sou twazan, l sou senkan, l fè timoun li la, l kole la. Pou ki rezon? Paske yonn nan bagay ki genyen, e Don, se sa, se sa, se sa menm kòmsi ke anpil moun pa genyen lakay yo. Sa anpil moun pa genyen lakay yo, Don, se nivo kote ke pou yo genyen l'art de faire l'amour. Se yon bagay ki trè enpòtan, frè pam. Ou wè sa depi w pa genyen l, se yonn nan rezon ki fè ke anpil moun yo konn twonpe konjwen yo. E yonn nan bagay ki enpòtan tou nan sa, se konnen e ki tip de moun ki nan men w seksyèlman palan, oubyen m te kapab di e pou ou menm ansanm avèk moun nan, nou konpatib. Nou chak avèk yonn lòt. E konpatibleman, e pou nou konpatib an karaktè seksyèl. Sa vle di ke, pa egzanp, nan etid ki fèt, yo jwenn gen 4 tip de moun, seksyèlman palan. Gen trè trè cho a, ok, trè trè cho a se yon moun nan yon semèn l ap pran l 6 jou. Ok, e nan 6 jou a tou gen jou l ap pran l nenpòt 2 fwa, gen jou l ap pran l 3 fwa tou. Gen yon, kòmsi se yon moun nenpòt tout kote ou vire nan kay la, e se konsa l ye pami yo, mwen se pa djòlè m ap fè, e pami yo mwen menm se yonn nan yo. Ou se yonn nan moun. Gade, gen moun la k ap, gen moun la k ap tande w ap di sa yo la epi Moun nan yon ti jan pèdi tou wi la. Ou se moun nan ki, ou se youn nan, I mean, check your phone. E ou se, ou se, ou se, M gentan wè sa w di. Ou se youn nan moun ki jan? Ki trè trè cho. Trè trè cho vle di, sa vle di, chak jou pou fè bagay avèk madanm ou? Depi m renmen moun nan, wi. Depi m renmen moun nan, son moun depi m bò kote w menm. Sa li enterese m. Be, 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 e se sa k fè m toujou di yon nèg mete yon fanm ke w renmen nan lavi w. Exactement. Mwen menm se yonn nan bagay ki genyen, si yon fi pa egzanp, yon fi ta Ay, mwen menm se nèg la, madanm mwen konn ap pale nan telefòn avè m sèlman la, epi sa w tande a la pwoblèm. Di. Ebyen, sa vin rann ke gen moun kòmsi, mwen menm son moun, e menm si yon fi, si yon fi ta wè m bò kote w, ou wè gon seri de bagay m pa fè, se swa pa egzanp, ou gen, pa egzanp, si moun nan gen timoun, ou gen dwa gen timoun nan kay la, gon seri de bagay, ou konprann sa m di w la, fò w gen respè pou timoun yo, gon seri de bagay m pap fè pandan, kòmsi m pa nan pozisyon pou m fè l. Men brother, si m nan pozisyon, kèlkeswa kote m jwenn pou m pandye w la, m pandye w, m apiye w, depi m renmen w frè pa m, se konsa l ye. Monchè, dèfwa, ou konn, sèks menm moun pa ta sipoze fè sa devan timoun menm. Ou te mèt di konsa nou gon seri de bagay nou pap fè. Non, pa gen bagay sa menm monchè. Jamè. Jamè yon moun pa sipoze. Se pa pa ta sipoze non. Pa yon moun pa gen dwa. Monchè, sa rive, ou konn sa sa rive? Sa rive, frè. E nou pa ka anpeche sa rive, non. Nou ka anpeche l rive souvan, men nou pa ka anpeche l rive youn ou de fwa, non, frè. Monchè. Paske gen de moman, ou konn wè lè de moun ap batay, epi ou santi se yon kalòt ou ta bay moun nan, epi pou fin avèk sa, se menm jan ansanm avèk sèks lan tou. Gen de pafwa, frè m, sa depan de bagay. Gen kote ou jwenn moun nan la, frè m, gade non, se menm kote w la ou ta pote w pran l. Kounye a la, se aprè, wi. Lè sa fini, w ap konnen, e, nou pa sipoze fè sa, te gen timoun nan kay la. Donk, se yon bagay ki pi fò ke nou, men nou ka evite l. Non, ou di pandan timoun nan kay la, men ou di, ou di. A wi, men m pa pale devan timoun nan, timoun nan kay la. Men timoun nan mèdan dèfwa. Monchè, wi, m konprann sa w di a. Lè w ap byen bagay, lè w gade wè se lè sa w di w yo bezwen manje. Pran don nan fon bagay la. Wi, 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 sa rive. Mwen se yonn nan rezon ki fè dèfwa m toujou kontwole tèt mwen. E m dèfwa m reziye m, m reziye m rete ansanm avèk sa m genyen an, monchè, m pa deranje paske m konnen si m kenbe w nan moman bagay la, m pap tolere pou moun vin deranje m ladan l. Non, men lè sa, men lè sa nan ki okipe timoun de, chache kote w mete, se pa fòt mwen. Bon, si timoun nan se nan lè sa, w ap vin di m se si w bezwen sereyal avèk lèt. Kou al chache sereyal ou pou kont ou, se pa mwen, se pa vle m, m ta renmen al chache sereyal la, men nan moman sa m pa ka leve m kole, se de eleman k kole. A. Donk se pou m di w ke nou pa ka evite sa anpil fwa. Li ba, wè, nou ka evite sa. E dezyèm kategori moun ki genyen an, Don, se moun ki cho a. Ok? Sa k cho a. M avè l bay k pi cho, tande m pa cho. Kiyès ki di sa? Kadja. Wi, Kadja. Alò, Richka? Richka, menm di Kadja. Richka, Richka. Richka. E, monchè, Rony Melis, m salye w, brother. Kounye a, genyen sa ki rele moun ki cho a. Moun ki cho a, monchè, se yon moun nan semèn nan ka pran l pou pi piti yon 4, pou plis, pou pi piti yon 4 fwa. Ah, moun sa pa cho? On 4 fwa. Non, lè m di pou pi piti, wi, on 4 a 5 fwa pou pi piti. Sa vle di ke 4 a 5 fwa, pou 4 a 5 jou pou pi piti nan semèn nan alò. Sa vle di gen jou l ka pran l 2, gen jou l ka pran l 1, gen jou l ka pran l 3. Sa pral depan. Men konsa tou, e gen moun, genyen mwen cho a. Mwen cho. Gen mwen cho a. Ok, bay fi, ok, ou fin di, ok. Kounye a la ou fin di moun ki cho a, men konbyen tan l fè sèks. L ap fè sèks pa semèn, kounye a la, ou pral di men moun ki mwen cho a. So kounye a apre sa nou pral fè diferans avèk moun ki cho a avèk moun ki mwen cho a, kiyès ki pi, kisa ki pi bon. Pale nou de moun ki mwen cho a kounye a. M ap tande w. Moun ki mwen cho a, moun ki mwen cho a, se yon moun kòmsi nan semèn nan la frè m, si l ka pran l on fwa, a la rigè 2 fwa ou la pou lòt semèn ankò. Bon, pèdi fanm sa. Ok. Kounye a, gen fi ki konsa tou, papa. Si l ba w on fwa oubyen 2 fwa nan semèn nan, la pou lòt semèn ankò. E vin genyen moun ki frèt la. Sa k frèt la. Sa k frèt la, se yon moun. Men sa k frèt la, sa k frèt la, sa frèt, sa k frèt la. Gade, si w pale mwen cho a, moun ki mwen cho a, ou di se 2 fwa pa semèn li fin avèk sa. Kounye a, si w ap lage yon twazyèm, ou di frèt, se yon mò. Katriyèm. Se yon mò. Men katriyèm, men se sa menm. Sa se yon mòn nèt wi. E katriyèm nan, katriyèm nan se, e katriyèm nan ki se frèt la, se yon moun ki, monchè, jodi a 18, 18 jiyè, se yon moun l ap fin ba ou l 18 jiyè, epi ou la pou 18 out ankò oubyen pou 19 out. Sa se yon mò k an vakans. Kounye a kiyès k ap pran bagay sa nan men yon moun? Enben, kounye a la, se la m ta pral di w, genyen moun ki jis leve, ki konn, pa egzanp, gen fi nan relasyon yo, ki pa gen fi avèk gason ki pa gen konpatibilite de karaktè seksyèl. Kounye a la l vin yon pwoblèm. Nèg la gen dwa se li menm ki trè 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 cho a, epi fanm nan se li menm ki frèt la. Nèg la gen dwa se li menm ki frèt la, epi fi a li menm se li menm ki trè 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 cho a. E ou tande sa e madan Don di, 18 jiyè pou 18 desanm. M ap kite kay la. Bon, se sa m ta pral di w la, m tou kite. Son fanm di konsa e chak mwa w ap ban m yon ti bagay. M ap kite kay la. E gade w, gade w menm, chak kon m pati m retire yon grenn rad. Depi l gade w, gade aprè yon semèn ou pa wè rad anndan m menm. Bon, kounye a la, frèt la m ta wè moun ki frèt la, m ta renmen w retire l nan biznis moun. Moun ki frèt, frèt la. Men fò w retire li. Se sa lasyans bay. Enben, si w frèt nan nivo sa, ou pa ka gen madanm ni ou pa ka gen mari. Enben, pandansetan, gen moun, pa egzanp, m konnen yon zanmi m. Ki frèt kon mab. Ki, yo, wè dam sa, dam sa se moun ki konn ap rele m k ap pote m plent pou misye. Madanm misye. Madanm, m konn ap pale a misye, m di, yo, fò w fè yon jan, men misye di m, yo, Mike, se pa fòt mwen, bon, se Bondye ki fè m konsa, baz mwen. Kisa ki, m pa kapab menm. Bondye ki fè w konsa. Bon, Bondye fè nou tout avèk tout bann nou, epi Bondye ki fè konsa. Ah, Non, se Bondye ki kreye l konsa vre, papa. Pou moun frèt. Oh, Bondye kreye l konsa menm. Epi li kreye sèks la met dèyè l. Ah, monchè. Non, men, m avè l, Mike, la, bon, la, m p ap dakò avè w. Frèt. Frèt. Bondye kreye tout moun konsa. Se Bondye kreye l konsa, wi. Ale li kreye tout moun frèt. E kòman l fè kreye ti bagay sa ki bon w ap rele anmwe depi yo ba ou la w rele anmwe ou gentan sou 4 e bagay ki fè nèg rale bous pou granmesi wi nèg. Epi kòman l fè epi pou l mete frèt dèyè li. E gon bagay, gon bagay, talè wi, gon bagay e Sante pa n di la a, sante pa n m te ka ale pi lwen avèk li wi. E m te ka ale pi lwen avèk li wi sante pa n. Men yonn nan bagay ke m ap di w, e sa s on bagay ke l ap mande yon gran deba. L ap mande yon gran deba, men sèl sa m ka di w ladan l. Lucas di nan. Sèl sa m ka di w ladan l. Ale non, reponn, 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 reponn sante pa n. Sèl sa m ka di sante pa n, E monchè se moun ki legliz yo ki fè moun yo konprann ke se yonn nan pi gwo bagay ki genyen. Pa kont, nan 10 kòmandman an, Jan madanm an di a wi, ou rale bous pou moun ou, rale bous pou moun ou renmen. Dakò, klè. Wè, ale non. E nan 10 kòmandman an, nou pa menm, nou pa ka aplike tout dayè. Nan Jak 2 vèsè 10, Labib di, car quiconque observe toute la loi, mais pèche contre un seul, e kòmandman devient coupable de tous. Sa vle di ke pa genyen anyen nan yo e ke on moun, ke depi w te vyole yonn nan yo, vyole tout. Men se legliz kounye a ki fè moun konprann ke sèks avan le maryaj se pi gwo peche, e dayè pa gen pi gwo peche, pa gen ti peche, tout peche se peche. Bon, m pa dakò avèk. Non, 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 m avè l, Mike. Non, m avè l, Mike. Bon, la kounye a la son lòt bagay, nenpòt lè fò n fè yon bagay biblik. Sa m p ap dakò avè w. Non, men la Bib ki di l pa gen Non, monchè, m avè l, Mike, m avè l, Mike, m avè l, Mike. Gade, gade, gade. Bagay yo se etap pa etap yo ye. Gade, gen peche ki. Non, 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 m avè l, Mike. Pa fè m sa. Pa fè m sa, m avè l, Mike. Ban m fin ale nan repons misye a. Tout peche se peche. Alò, ti peche m bay pafwa. Alò, ban m di w ti bagay. Ti peche m bay pafwa, lè m bay madanm mwen manti pou li pa fache avè m nan, kounye a la ou pral mete l avèk yon peche, yon nèg ki vòlè yon kabrit, yon nèg ki tchwe yon moun. Menm bagay la li ye. Li pa menm bagay la, papa. Li di pa bay manti. Li di pa bay manti. Gade, enben se sa k fè se pa, gade, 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 enben se sa k fè yo di w se pa lagras n ap sove, wi. Enben se sa, enben se sa. Enben non, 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 men se, gade, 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 lè l di w se pa lagras n ap sove, se paske l konnen gen peche ki inakseptab. Gen ti peche ou fè la. Tout peche se peche. Tout peche se peche, men tout peche pa menm. Tout peche pa menm. Antouka, nou p ap rete sou li, men Nou p ap rete sou sa. Pa gen peche ki inakseptab. Non, monchè. Tout peche se peche. Marvel Max, si m ap vin lakay ou, si m ap vin lakay ou la, m di Marvel Max, monchè, m an reta, Marvel, m di Marvel Max, menm pran non trafik la, epi poutan m lakay mwen la. M poko ale non. Se yon manti. Men kounye a la, men kounye a, men kounye a la yon lòt menm ki parèt la, ki parèt lakay yon moun, li lage latwoublay. Epi kounye a w vin, kounye a w vin mete m avèk yo pa menm peche papa. Marvel Max, yo pa menm peche papa. Sa se yon lòt deba. Ok, men yonn nan bagay ki genyen ke m ka di Sante pa n, m swete pou l konprann ke mwen menm si m t ap pale de moun, si yon moun t ap pale m de bagay sa yo, m t ap pran yon grenn egzanp avè w. M t ap pran la compassion de Jésus lorsqu'il était sur la terre. On lui a amené la femme qui a commis l'adultère, epi yo di l men dam nan, epi li jis leve avèk otorite, li di dam nan ale pa peche ankò. M padone w. Dam nan pa t marye. Dam nan t ap viv nan adiltè. M konnen. E ou konn sa ki adiltè. Of course. Sa vle di ke yonn nan bagay ki genyen, e m pa pral antre nan bagay sa paske l pral mande yon gran deba. E ben, tounen kote n te ye. Kote n te ye a depi bon. E men m swete ke mwen menm si m t ap pale de li, m t ap bay Sante pa n ti repons sa tou senpleman ki te ka fè l konprann de kisa m vle pale. E ben, ok. E yonn nan bagay ki genyen, m ap kite domèn sa a pou m ale pi lwen. Non, m pa gen dòmi non. Kiyès ki di m gen dòmi la a? M pa gen dòmi. E Rose, kòman w ye? M salye Rosie Muni, se moun pa mwen. E se kouzin Nadi Laurent, papa. Wè, Nadi Laurent vin rele l anba live la la. Kounye a la, ok, Marvel Mike, men kote n te ye ki enpòtan. Pa bliye, pa bliye emisyon sa a, li gen 2 faz ladan l. E son, dayè, fò m di n byen, se yon premye epizòd nan Don Don Show, l ap gen plizyè, l ap gen yon lòt, omwen yon lòt epizòd ankò. Wi. E, men tande, la nou sot pale de moun ki cho, moun ki mwen cho, moun ki frèt. Gon patnè la, Lucas, sot di li menm li tyèd. So, kounye a la menm, nan 3 sa yo, moun ki cho, moun ki mwen cho, moun ki frèt, kiyès pou moun met nan lavi w la? Hi Rose, m reponn ou Rose, kòman w ye cheri? So, yonn nan bagay ki genyen nan tout jan de moun sa yo, e m pa ka bon moun manti, e sa pral depann de ou menm, ki tip de moun ou renmen frè pa m. Si w se yon moun ki cho, mete yon moun ki cho nan lavi w, mete yon moun ki gen menm. Men cho a pa make sou vizaj moun nan, se la m gen pwoblèm, cho a pa make sou vizaj moun nan. Non, kounye a m pral di w yon ti bagay, al gade kòmantè Richka a ki di sa, ki di li menm depi lè yon gason ap koze avè l li di w sa. Enben, li di w kisa? Li di w konsa li menm li se yon fanm ki cho, se sa l repete la. Men gason li menm li mèt se yon nèg ki tyèd, pou l pran w l ap di w wi l cho tou. Kounye a lè w rive sou kabann nan w ap bagay. Enben kounye a la si fi a leve, e si fi a leve, Maïcha, pale bon koze tande. Si fi a leve la, fi a vin remake sa, li leve l kite w oubyen l leve l pou yon lòt nèg sou ou, se ou ki koz. Men kounye a la sa se koze nèg la, men gen nèg, men sa k pase, nèg. Enben se sa m di w, sa vle di lè fi a vin fè yon bagay sou li, si fi a swa leve l kite l, Men nan, gade, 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 ban m di w men sa k pase m avè l Mike. Lè w ap koze avèk yon fanm, lè w ap koze avèk yon fi, depi w bezwen fi a tou pri, pa gen anyen l di w, pa gen kalite l di w li bezwen nan men yon gason, ou p ap di l ou genyen yo. Monchè, gen nèg ki pa onèt avèk tèt yo, Don. Epi kounye a la menm, so kounye a la menm, nèg la pral di w, paske depi nèg la vle w a tou pri, tout sa w di l ap di w wi. Ou l ap di w, sa w mande l la, l ap di w li gen plis ke sa menm. Kounye a se kon w pran w konnen. M dakò wi. So now, e kounye a ou menm ou pral, ou pral, ou pral, ou pral, ou pral, e kounye a la ou menm ou pral deside. Ou pral deside kòmsi si w ap rete ansanm avèk nèg sa a, ou di mwen si w pa, si ou p ap rete avè l. Men, sof ke m konnen, nenpòt jan w vire l ou tounen l, on nèg ou bezwen, on nèg ni on fanm, ou bezwen on fanm ki cho nan lavi w. Alò, cho pou ou, wi. M pa pale w cho pou al gaye pay pou al fè w fè gwo kè, non. A fò n klè sou sa. M pa pale de fanm ki cho. Gade non, depi on nèg di l, cheve nan tèt li koulè, gen koulè lakansyèl la epi pou l tonbe a, non. Mwen menm, nan relasyon, fò. Non, moun sa yo, se pa cho yo cho. Moun sa yo, se pa cho yo cho. Enben non, fò n pran chwa nan, fò n pran. Gen moun ki jis tankou jan w te di a, gen moun ki renmen bèl pawòl, gen moun ki kòmsi ki pa ka tande bèl pawòl. Men gen moun tou ki, gen sa yo rele nenfomàn seksyèlman palan. E nenfomàn nan, se yon moun ki pa janm satisfè seksyèlman. Yon moun ki pa janm satisfè. Ok? E sa vle di ke li pi bon, e, kijan m te ka di sa, lè yon moun kòmsi konnen ki tip de moun ki nan moun. Sa enpòtan anpil. Bon, ann pale antre nou m avè n Mike. Non, pa antre nou. Si n ap pale antre nou, gen yon pakèt moun anba live la, moun y ap tande, Non, men, ann pale avè moun yo. Non, men non, non, tande, mwen menm ansanm avè w. Mwen menm ansanm avè w. Ki tip de fanm ou plis renmen? Monchè, depi mwen m pa ka ba w nèg manti, m pa kapab ba moun frèt la, non, m pa kapab. Ni m p ap kapab ba mwen cho a. Eben. Ah, ou pa kab fè sa, Don, monchè. Gade, m poze w kesyon. M reponn. Don, m reponn ou. Se sa m te di w yè swa, wi. Ou pase pa plizyè pòt. Don, m reponn. M te di l konsa, m poze w kesyon, m mande w, fanm cho, fanm frèt, ou di w pa ka pran ni frèt la, ni mwen cho a. Kisa w ap pran? M pa bezwen frèt la, m pa bezwen mwen cho a, Don. Mwen menm, fò dife leve nan kay la. Ah, monchè, bon. Fò dife leve nan kay la. Bon, Anpil fwa pito se mwen k kouri. E m pito e mwen k kouri. Wè, men Rosie, men Rosie Muni reponn ou. Men Rosie Muni reponn ou. Yo, mwen renmen fanm cho, man. Enben, si Rosie Muni reponn nan nivo sa, sa vle di konn m avè l Mike lan sans sa, sa vle di sa. Rosie Muni se grenn moun ki anba live la la ki konnen m fè e byen. Enben, si l konnen w fè e byen, sa se pa. Non, pandan se tan m ap di w sa, frè. Enben, bon, men nou pa mande w klarifikasyon, ann kontinye, mache cha. Non, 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 tande. Non, men kounye a la, ou pral bay klarifikasyon pou moun. Se pou moun ki janm, ki janm te ka di sa, ki janm konnen. M pa janm konn koulè kilòt li mete. Ah ben bon sa se Wavel ki konnen mwen m pa bezwen konnen li, ni nou anba live la, ni nou menm anba live la nou pa bezwen konn bagay konsa. Moun nan di li konn Marvel Mike son moun ki cho sa se li menm avèw keswa vin di nou pa bezwen. Non li pa di m li konnen m cho non li di w li konnen ke. Wi e sa l di bon ou bay kòmantè a ou vle m pin li epi kòmantè a kòmantè a la. Rosie Rosie min Rosie min Yo pa mande w yo pa mande w pou ap jistifye tèt ou. Ni li menm li pa jistifye tèt li anba live la. Li di Marvel Mike son moun ki renmen fanm cho. Wi, kategorikman paske l konnen m byen. Enben ok. Son moun ki konnen m byen. Enben ok, li konnen w byen. Li konnen w byen. Osi senp ke sa. Wi, son moun ki trè konnen m. E, men se sa k fè sa. Son moun ki ka met tout moun anba live sa chita pale de mwen. Enben, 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 enben. Sa, enben, that's good. So, now, e, Konya la m avè l Mike, gon kesyon la mwen menm ki moute nan tèt mwen pandan m ap pale avè w la. Èske chak jou, menm lè w gen madanm nan kay oblije se lakay ou pou w fè bagay ansanm avè li? Monchè e Rosie Muni reponn ou papa. Monchè yonn nan bagay ki genyen e mwen swete yon moun konprann ke se sa ki genyen, Kasou kòman w ye? Se sa ki genyen nan e talè wi, Ridjka gon kesyon l te poze, ban m yon segond, Ridjka di si yon gason pa gen bann èske l ka èske l ka cho? Sa ka rive l cho wi men e chak kon l moute yo se yon minit l ap fè, 2 minit men sa ka rive l cho. Sa ka rive wi. Kounye a sa pral depann de sa l manje oubyen kijan l manje, sa l bwè e kijan l bwè. Men son, men son, afè bann nan li kòmanse nan tèt tou, men li mande yon alimantasyon ki, e li mande yon tip dalimantasyon tou. Se sa gen sa ladann. E kòmsi jan w manje, kilè w manje, kisa w manje. E li mande tout sa yo tou afè bann nan. Men son nèg, men son nèg, son nèg, son nèg pa gen bann tou men w pa kab cho devan bann nan tou non. Ah, e, Don, bay sa, bay sa, bay. E de bann diferan m pale avè w la. Son nèg pa gen bann, ou pa ka cho devan bann nan. Non, m konprann, m konprann sa w di a, men an nou kite sa la pou l pa fè zen menm. Bon, m dakò, m dakò. Paske e pa fòt moun nan. M ap kontinye pou m di, e Marie Marcel, kòman w ye? Byenvni, ok. E m ap kontinye pou m di ke e gen yon grenn bagay ki genyen nan tou sa, se e tankou jan w di a, se sa ki, se sa ke e nou menm nan kilti pa nou, sitou nan kilti ayisyèn nou pa genyen. Premyèman, nou pa moun kòmsi ki konn al nan vakans. Kòmsi, konprann sa m ap di w la, m ap pale w de kòmsi m pa pale w de jenerasyon sa ki petèt ap viv yon lòt bagay ki ka. Mirlene Paul, m salye Mirlene Paul. E ki ka, ou konprann sa m di w lan, ki ka fè kòmsi, ki ka fè yon seri de bagay. Men yonn nan bagay ki genyen, fi, m p ap ba w manti, fi avèk gason yo toulède. Mwen menm dayè mwen m toujou di yon moun sa, mwen m pa ka ansanm avèk ti sè legliz, ti sent, m pa kapab. Mwen menm fò m ansanm avèk moun ki dejwe a menm. Gade, bon, dejwe? Mhm, dejwe. Fò m avè w ki dejwe a menm. Dejwe w di la a menm. Dejwe. Fò w eksplike lè w di dejwe a wi. Dejwe. Nan sans m ap di w la, m swete ke, bon pa egzanp, m ap ba w yon egzanp ki trè klè. M se yon, mwen m pa konn kache peche m, mwen m pa, m pa, bon, yon moun gen dwa jije m jan w vle, mwen m pa nwi pou moun ki jije m, yo bouke jije m deja, l klè. Mwen moun k ap jije w yo, yo pa pi bon, pi bon pase w. Mwen m pa kwè nan jijman lèzòm. Mwen m se nèg ki kanpe sou I-95 brother, epi m t ap soti yon kote epi m kanpe sou I-95 la, sa m ap fè a m fè l m fini. Ok. Lè sa ou pa t jwenn yon bon polis. Yon polis. M kanpe machin nan, m kanpe machin nan sou I-95 la. Li te anviwon minwi prèske inè di maten, m t ap sot yon kote epi m jis kanpe machin nan. Epi sa m ap fè a m fè l, m fè. Bon m pral ba w pi bèl blag. Pandan m ap bagay konsa lè m gade m wè sinyal pase, s on state trooper. M kouri travèse nan lòt chèz la. M kite chèz moun nan kage epi l jis lage e. Kòmsi w gade, kòmsi w kouri pran lari avèk tout tòlpin ou, tout tòlpin ou kouri, ou travèse pou yon lòt. Ah ok, m panse fòt lè w avèk tout tòlpin ou epi w kouri travèse nan lòt bò. Non monchè. M t ap di la ou merite yon doktè serye. M travèse sou, m travèse sou lòt chèz la rapid. Epi m tou m annik tache pantalon an m zipe l. E dayè m toujou di yon fi sa, depi w pa genyen règ, pa mete pa mete pantalon lò avè m. Se ti bout jip, ou konprann? Epi moun li jis desann ti bout jip la epi yo vini, lè yo vini epi nou fè, lè state trooper a kanpe, li desann vit la epi m di ke bon, Se yon bagay la, se repoze n ap repoze paske nou sot lwen, nou soti jous Tampa e m pa santi m byen epi dam nan gen dòmi epi epi misye fè nou, misye kanpe dèyè machin nan di l ap kite nou fè 35 minit dòmi epi n chita nan machin nan nou desann vit la nou bay règ blag nou apre sa nan 35 minit lan epi misye kite l ale, misye di l pou n ale. M ap di polisye a, m pa mande w, m pa mande w bodyguard. Ah, kòman pou fè 35 minit? Kòman pou fè 35 minit? Polisye a genlè, polisye a sou men l tou. Sa vle di, polis, nòmalman polisye, whatever moun nan. Kòmsi la, ou pa ka di m w ap fè 35 minit kanpe dèyè m nan. Bon, bon, son, e, Misye fè l, papa. Se Misye fè l. E bon, menm ou pi mal tou, fè 35 minit la kanpe. Oh, m oblije fè l monchè, m pa ka montre nèg la m t ap fè yon lòt bagay menm. M t ap di enben moun nan vin oke kounye a nan 10 minit fi a oke epi li santi l tèt vire a pase nou ka ale epi nou pran yon koub men ou menm ou t anraje nan yon nivo ou anraje nan yon nivo ou ta pran exit menn. Non monchè, afè ba exit la se sou 95 la yo bagay la se tankou se yon pipi li ye menn pipi a kenbe m e m kanpe m pipi epi m fini m ale menn. Enben, frè m, gon lè w ap rele m, gon lè se mwen w ap rele nan telefòn, w ap di m Don nan monchè m nan pwoblèm la, vin ede m sou 95 la. E lè sa m p ap okipe w, paske gen lòt opsyon. Gen lòt opsyon. Se l ap pran yon nèg mwens kon 2, 3 minit pou w desann nan exit. Monchè, kote m te ye a exit la, exit la te yon bèl distans papa. M pa t ap ka gentan rive. Enben, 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 pandan w ap kondi w te fè l sesi sela, bagay sa te ka fèt tou, jis ou rive jwenn exit la. Bagay ki, bagay ki, ou pa t oblije. Antouka, Don, jiska mentenan, jiska mentenan kote m te anvi fè l la, se la m te fè l, oke? Enben, yon jou kon jodi a, w ap gen yon gwo pwoblèm, ti kouzen. Sa m vle w konnen. Ya. Monchè, se yonn nan bagay ki, jan m te ka di sa, ki Men tande, men tande, gade, gon bagay ou sot di la talè, ou di konsa, se sa k fè w pa ka nan fòm bagay levanjil, bagay sa. Ou men èske de moun. M pa ka nan moun ki ti sent, kòmsi de moun, kòmsi lè w ansanm avè yo, on ti sè, on ti sè, on ti sè levanjil. Sa vle di depi moun nan sè levanjil. Yo fè yo konprann ke e nan legliz yo, alò m pa pral di tout, majorite legliz yo, dirijan legliz moun sa yo fè yo konprann ke lè yo legliz, se pa tout bagay yo fè, se pa tout pozisyon yo fè, se pa tout e kote moun nan aksepte, mari w aksepte fè yon seri de bagay pou w aksepte e yon seri de bagay. Sa vle di ke tout sa yo, yo egziste. Mwen, m pa ka ansanm a jan de moun konsa paske mwen, m gon kote m rive, kote pipi a kenbe m oubyen kote m grangou a e la m manje, m fini. Depi l p ap deranje moun, m fini. Men kounya la menm èske kòmsi depi yon moun enben sa vle di m avè l Mike la, ou vle di m konsa, pito ta pran yon lòt moun, sa vle di ou vle di la pito al pran yon fi ki renmen w ki nan kafe olye w pran l nan legliz? Ah monchè, on fanm ki renmen w nan kafe menn, depi fi a renmen w tout bon, gon rezon ki fè l t ap fè l, depi w ka reponn a bezwen l li p ap fè l ankò non menn. E l ap ba w tout plezi w fè, ou bay wi, mwen m te ansanm avèk fi ki nan kafe deja. Kè m p ap anpè ditou. Bon, mwen m gentan konnen w s on nèg ki jalou, men mwen menm. Non, mwen menm s on reyalite, kè m pa ka anpè. Se, m kon, m sonje kote m te pran. Ou konn, m sonje, m ap sonje kote m te pran. E gon ti pwovèb ki di konsa, ou wè dlo, ou te mèt pouse dlo a la. Li pa bliye wout li. Ou pouse dlo a la, frè m, yo di w aprè dizan l ap tounen lakay, l ap tounen wout la kanmenm. Donk, sa vle di, Nadilo, wè Nadilo, se gwosè levanjil li ye. Sa vle di pito, levanjil la di w sèlman sur le lit. Sa vle di, kòman sèlman sur le lit a? Bon, lè m lakay, gade, lè m lakay. Pastè yo, frè m, se pa gen nèg, e pastè k pou ba w pozisyon? Oh, mwen m gon pastè m te, m gon, m pa ba w manti, m gon pastè ke m byen ansanm avèk misye, s on nèg m renmen amò. Misye pa janm nan chita bay manti. Li di w li menm, madanm ni, li satisfè madanm ni. Li menm eksplike gon lè l di w l a pral legliz epi l wè madanm ni met on ti wòb. Ti wòb la tèlman bagay sou madanm ni. Li gade madanm nan, li te gentan fin met rad sou li, e lè a te rive pou l al legliz la, misye di, a monchè m p ap ban nou manti. M annik retire vès la, m deboutonnen chemiz lan, m pandye madanm nan sou kabann nan, li di e sa m bliye m pa fè, apre sa l di, m mete rad sou mwen, m al retounen benyen ankò, nou mete rad sou nou, nou tounen, nou mete rad sou nou, madanm nan met menm ti wòb la ankò. Epi al preche la bon nouvèl. Se paske lè a te rive pou m al preche k fè m pa ba l anyen ankò. Misye di, men lè m sot legliz la, m fin preche, papa, m p ap ba w manti. Lè m rive lakay la, li pran kèk bon pataswèl ankò wi. Bon pataswèl. Yo, s on nèg m tèlman renmen ki pa janm kache anyen, ki toujou bay moun verite. Sa vle di l al preche, gade, yo fin fè lòbèy epi y al preche la bòn nouvèl. La bòn nouvèl. Misye di w s on bagay. E yo bay nouvèl la pi byen lè sa a. Yo bay li san filtè. Bon, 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 mesye, bon, kote m konn tande, kote m ka konn levanjil, kòmsi levanjil m tande, yo p ap soufle banbou. Non, e sa m pa kapab menm. Sa vle di, pou m retounen kote m te ye an, Don, m pa vle nou twò. Si pa gen soufle nan banbou, l pa bon. M pa vle nou twò ale, nou ale twò lwen tou. Wi, men. E fòk nou tounen kote nou te ye a. Tout sa yo se de parantèz, se tout sa. Men kòmsi, nan jan w te di l lan, pou yon moun, e mwen menm m s on moun, ou te poze m kesyon, m reponn ou, m pa nan moun ki frèt la, ni nan mwen cho a. Mwen m s on moun, m renmen moun ki cho e m s on moun ki renmen moun kòmsi ki dejwe a. Sa k dejwe a se li m renmen paske we gonna do some crazy stuff. Mwen menm dejwe a on ti jan twò egzajere pou mwen, m ap di m renmen moun ki cho a. Paske lè m di dejwe a, tande, ban m di w. Lè se dejwe w di frè. Lè m di dejwe a nan yon sans, madanm ou ka dejwe, li dejwe pou ou, se nan sans sa m ap pale w la wi. S on moun kòmsi ki pa janm, tande, konprann sa m ap di w la. Mo dejwe a m pa t ap itilize l menm, dejwe. Non, ban m di w. S on mo pou kont pa l. Gade, gade. Talè, talè, talè. Menm sonnen l sonnen mal. Non, non, mo dejwe a pa sonnen mal. Li sonnen mal anpil. Kòmsi, non, men sa pral depann de kijan w konprann li, ou menm. Mwen menm, m gen dwa gon fi m ansanm avèk li la, pou mwen menm li s on dejwe, moun sa s on dejwe pou mwen wi. Paske se moun ki fè m fè tout sa m vle fè, tout bagay crazy ki genyen yo, li fè m fè yo, se avè l m ka fè yo, sa s on dejwe pou mwen, madanm mwen s on moun ki dejwe pou mwen. Sa vle di li pa anyen. Ou konprann? Sa e mo yo, yo gen, mo yo, ou ka itilize yo, sa ka rive nan ki tèm ou itilize yo, nan ki sans ou itilize yo. E ou ka itilize l nan yon sans. Rich ka mande w pastè sa ki retire vès sou li kay bay madanm li sèvis la, èske l pa gen pitit? Ah, m pa, wi misye gen pitit, wi misye gen 2 pitit gason. I voye timoun yo nan legliz. Lè w wè pastè yo cho konsa, lè w wè pastè yo cho konsa, yo voye timoun yo nan legliz di dimanch. Byen bonè. Timoun yo, Mari ou te poze m yon kesyon, m pa wè ki kesyon l te ye non. Fòk mwen di ke moun yo ki ap gade show an, Non, m pa li tout gade, kòmantè yo. Mari, gade, Mari, gade, Mari, m wè ki kòm, e mwen ki te pa, m wè, m konn ki kòman, m konn ki kesyon l vle w reponn la. Li mande w konsa, li te mande w konsa, e m te, li mande w konsa ki kote ki, gade ki kote ki pi, ki pi, ki pi, ki pi apo, ki pi pa apwopriye, alò se pa apwopriye li te di non, men m ap di l konsa pito paske fò m swanye, li te di, li di konsa ki kote ki pi pa apwopriye ou fè, ou fè sèks deja, se sa l te poze, se kesyon sa l te poze la. E, bon. W a reponn nan prive, antouka. M ap reponn li, men, se pa, kòm show a m swete yon moun konprann, se pa pou poze m kesyon la sèlman. Egzakteman. Show a pa pou poze yonn nan nou kesyon. Yon moun ka poze kesyon, m chwazi reponn. Men, m panse ke mwen te fè sa, se te nan yon festival m t ale Senmak. Bon, ok. Ou reponn. Non festival m t ale Senmak, m pa oblije bay tout detay yo, men se te yonn nan kote ki te plis pa apwopriye. Eben, depi w t ale nan festival la. Sa se yonn nan yo alò, yonn nan yo. Alò yonn nan yo. Donk, ok. Ya. Bon, e n ap retounen, n ap retounen egzakteman pou nou, pou m pale de, e kòmsi, e ka, e konpatibilite e de karaktè seksyèlman se bagay ki trè enpòtan. Lucas di konsa, li ta renmen madanm li, li renmen lè madanm li tankou Jamayiken. Wi, Lou Lucas, e pa sa, e ou konn Loulou wi, misye nèg gwo mòn wi papa. Nèg gwo mòn tout tan. E wi. Yonn nan bagay ki genyen Don, pou kesyon te poze m nan. Wi, wi, men kote n te ye, se dejwe a. Se, se. Non, se pa sèl dejwe a, non. Dejwe a gen moun ki dejwe seksyèlman. Lè m di dejwe a, gen moun ki dejwe seksyèlman. Madanm ou gen dwa dejwe w, li s on dejwe pou ou seksyèlman. Sa vle di, gon seri de bagay li fè w fè. E m konnen wi, Rose gen, m pa di, men m bay youn, m te di se yonn nan yo. E yonn nan bagay ki genyen, se ke m swete pou yon moun konprann ke E kòmsi dejwe a se pa yon vye mo li ye. S on kesyon de, s on kesyon de moun ou ansanm avèk li a ki moun li ye. E deja kòmsi ki tip de moun li ye. E m panse kote yon moun ka fè sèks, ou ka fè sèks tout kote ou santi w alèz. E, bon, antouka. Kòmsi tout kote ou santi w alèz. Bon, Marie Gerty, kòman w ye? Bonswa. Antouka, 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 mwen menm, m ap di w li yon lòt fwa ankò. Mwen menm, m pa t ap itilize mo dejwe a, m t ap di mwen, tou senpleman, m renmen fi ki cho. Gade, men sa k pase. Men, gade, gade, non, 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 tande, lè m di w, gade, ok, gade, gade, gon moun ki ka cho epi li pa dejwe. Dejwe a se moun la antanke gason. Kòman w fè gason epi Ou wè fi ki dejwe a, l ap pran antanke gason, li mete w tèt anba wi. Non, ban m di w yon ti bagay, fi ki dejwe a, se sa w, pa egzanp, se jan w wè Loulou Kas di w la. Kòm se yon moun ki ka fè l, pran l pandi l, fè l pann li sou tèt kabann nan. Enben se pa sèl li, li menm tou l ka pann ou tou. Dejwe a rive jis la wi. Kòman l fè pa ka pann ou an frè? Oh! A bon, pa konn fi ki dejwe nan fè sèks? Ou gen dwa panse se ou ki ta pral tèl kote la epi lè w gade w wè se ou l panche anba epi li menm li pran plas ou la. Enben, depi bagay la pa gen rapò ansanm avèk penetrasyon anndan m, m pa gen pwoblèm avè l, depi se li menm k ap resevwa m alèz. Fanm ki de, se, wè de, bon mwen menm mwen bezwen fanm cho m pa bezwen dejwe a. Pase dejwe a, gen bagay dejwe a fè w pap renmen. Ou konprann? Gen bagay dejwe a fè w pap renmen. Non, mwen menm, non, non, mwen menm, mwen, bon, jiska mentenan, bon, gon bagay pou konprann tou wi, Don. Gon bagay pou konprann tou wi. Fòk ou pran, se sa k fè m sot di w, fòk ou konn ki tip de moun ki nan men w. Fòk ou konn ki tip de moun ki nan men w. Fòk ou konn ki tip de moun ki nan men w. Avè l bag. Li toujou bon lò, men anpil fwa ou pral konn, bon, gade, tip de moun, fò konn ki tip de moun ou gen nan men w lan, se pa lan sèks ou pral detèmine li. Non, tande, tande, tande. Si w konn ki tip de moun ki nan men w, menm si moun sa dejwe, seksyèlman l dejwe, gon seri de bagay w ap konnen ke l p ap janm fè w, li p ap janm pwopoze w. Menm jan ou menm tou, menm si w ta dejwe dènye degre, gen bagay ou p ap janm, ou p ap janm, ou p ap janm. Pito se gason k dejwe. Pito se gason k dejwe olye fanm nan dejwe. Ou wè lè w se yon fanm dejwe ou gen nanm ou, frè m. Marèl Mak, depi se yon fanm dejwe ou gen nan men w, ou gen tous les problèmes du monde. Entre nous, entre nous, konprann sa m di. M pi renmen, m pi, gade m pi renmen cho a, dejwe a, dejwe a, dejwe a, dejwe atè a, m pa bezwen. Ann ale, frè. Don bay sa vag tande men. Eben, nou bay vag, frè m. Monchè, yonn nan bagay ki pral vin genyen tou, se lè w rive nan nivo, kòmsi pou wè, tankou jan w di a, moun nan son moun, kòmsi gen moun, pa egzanp, nou menm ki jèn, nou konn leve, n al nan otèl, nou kite lakay nou, n al nan otèl, nou kite lakay nou kòmsi n al nan vakans, n al lòt kote, kòmsi nou gen dwa n al chita bò plaj, se bò plaj la ki kòmsi ki aksesib la, pa gen moun, kòmsi n gen dwa al chita bò plaj la dan la sware, pa gen moun, epi se lòt ou lage l, e ou gen dwa nan pak ansanm avèk yon moun. E ou konprann sa m di w lan? Loulou Kazou pito se fi a k dejwe si l twòp pou li la kouri l pa nan li menm ki twò dejwe a menm. E sa vle di ke kòmsi e nou ou menm a madanm ou gen dwa nou nan pak lan la epi nou rive yon kote la kòmsi pa gen moun ki ka deranje nou se aswè l ye ou gentan bay sa w ap bay la nan pak la. Kòmsi gon seri de bagay, kòmsi se pa lakay ou sèlman. Paske depi vin gen monotoni, monotomi, kòmsi wi, monotòn, monotonomi ladan l, e kòmsi l ap vin rive yon lè l san gou. Se tankou m te ka di w leve w ap manje mayi chak jou. Chak jou, yeah, yeah. Kòmsi w ap manje mayi chak jou, vin rive yon lè mayi a pa gen menm gou a ankò. Ou konprann? So, li pa gen menm gou a ankò, ou vin santi ke, hey, mayi a fò ta chanje, fò ta chanje gou bouch ou. Ou konprann? Sa vin rann, anpil moun toujou, fon jan pou yo, se yonn nan bagay ke m te di talè a, ki pa genyen nan relasyon, majorite relasyon ke nou menm, Ayisyen nou genyen, kòmsi nou monotòn. Kòmsi depi se la a nou ye, se la a nou ye. Ou konprann sa m di w lan, nou jis rete anndan kay la la, nou rete anndan kay la la. Pa gen an kras efò ki ka fèt, pa gen anyen ki ka, kòmsi ki ka, pa gen kras kote nou ka al ankò. Men chaje, chaje lòt bagay nou ka fè. E se yonn nan bagay ou sonje m te di w yon lè, yonn nan bagay ki kraze relasyon yo. E monotoni. Monotoni, mèsi, mèsi Louloucas, mèsi, m pa t ka jwenn mo an. Monotoni, e m pa t ka jwenn mo an, mèsi Louloucas. E gon seri de bagay, ou sonje m te di w sa, m te di w ke mank de kreyativite konn kraze relasyon yo. Mank de kreyativite, e fòk nou divèsifye bagay yo egzakteman. E mank de kreyativite, kòmsi fò w trè kreyatif pou rete nan relasyon. E se yonn nan bagay ki konn fè ke anpil relasyon, nou konn wè gen plis relasyon etranjè ki reyisi ke relasyon nan kilti pa nou yo. Ou konprann sa m di w la? Paske moun sa yo se de moun ki toujou ap eksplore. Se de moun ki toujou ap eksplore. Sa vle di ke li enpòtan pou gon seri de bagay ki fèt. Pa egzanp, n ap pale de tou sa, men yon bagay ki pi enpòtan ke nou te dwe bay lan, ou vin remake ke se, èske se ak lan sèlman, èske pa gon bagay ki kòmanse li? Paske nan tout bagay yo, se vre e sa enpòtan, men gon bagay ki kòmanse l, se kòman pou fè l. Paske yonn nan bagay ke mwen menm m remake ki genyen la ladann, tout sa nou t ap di yo enpòtan, men enpòtans sèks lan enpòtan nan relasyon an, men kounye a se kòman pou byen fè l, pou rive nan ak lan. Pa bliye m toujou di, l'acte sexuel se finisman sa ki rele fè lanmou an. Sa vle di ke fòk ou ka fè lanmou dabò avan ke ou fè sèks. Ou konprann sa m di w lan? Men fè lanmou an tou li mande yon bagay. Fò w klarifye sa pou moun anpil lè w di l konsa paske gen moun la ou mete nan konfizyon total. Non, men mwen di sa, mwen di ke fè bagay se finisman fè lanmou. Sa vle di fè lanmou an, fòk on moun ka konn fè l pou rive nan fè bagay. Gen moun ki tèlman konn fè lanmou Don, kòmsi ou pa bezwen fè sèks ansanm avè l ankò pou l satisfè oubyen kòmsi pou satisfè. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di moun nan gentan tèlman l gentan gon seri de bagay li fin fè, li di kèt mesye. Kòmantè yo, kòmantè yo ap touye m wi men. Genlè fò m ta off kòmantè yo, kòmantè yo ap touye m. Pase, Rosie di konsa, Dejwa se tankou, Dejwa se tankou lè nèg la sot travay, l al benyen, fanm lan jis antre, l al fin soufle bambou nèg la. Soufle bambou epi l soti. Li soti, epi Mike chape m di w sal bambou nèg la. Souse nèg. Non, se yon seri de moun si w gen yo anba live ou papa, live la bay. Bon. Ok, ann kontinye brother. Paske wi. E byen fè lanmou an, e fòk, egzakteman Loulou, sèks lan se dènye etap la. Byen ke, fòk mwen klarifye sa, byen ke. Ah, m ta pral bon, mwen gen kote m ta pral bon la. M ap tann ou fin di byen ke a, epi m wè kisa w pral di avan m anvayi w la. Paske ou konnen m toujou prè pou. Byen ke dèfwa, gen sa yo rele kwiki. Sa vle di ke gen de fwa, lanmou an konn pa fèt, sa pral depann de ki pozisyon. Bay l an kreyòl pito, olye w di kwiki a. Kòmsi, yo rele sa on bagay rapid, on bagay rapid, on ti bagay byen rapid, on ti kou vit fè. Non, sa se franse, voup voup. On ti voup voup, on ti voup vap. Ou konprann? On ti voup voup, tankou jan w di a. E yonn nan bagay ki Nou pa ka neglije voup voup la. Non, nou pa ka neglije. Paske m pral di w on ti bagay, imajine w ke ou pral travay oubyen madanm nan pral travay, epi e gon jan li ye, gon bagay oubyen ki sou ou, Men voup voup la m gon pwoblèm ansanm avè li, paske bagay sa yo se bagay yo depi m fin fè yo m gen dòmi. Si se nan lè m bay travay, m toujou di madanm mwen sa, si w pa vle, si w pa vle yo revoke m nan travay la, pa fè m bay sa. Paske voup voup, ket pa l voup voup, ay fò m dòmi aprè. Fò m bon, menm yon 30 minit pou m fè pou pi piti. Monchè, e sa rive papa, sa rive voup voup la frè m, m tou deja anreta nan travay moun yo. Se lè w pral travay la li fèt, monchè, lè l rive l fèt la. M ap pèdi jou travay la. Wi, e Kasou, on ti tape nan sòs, ou konprann? Wi, e tankou jan Loulou di a, on ti top blip. Tout sa yo se, tout sa yo se bagay. Voup, voup, tape nan sòs, kop blip. Wi, kop blip, on ti kop blip. On tchoup tchoup tou, tchoup tchoup la ladann tou. Wi, wi, on ti tchoup tchoup. E sa vle di ke, sa vle di ke tout, e kòmsi, e sa egziste. Men, lè ou jwenn, e lè ou jwenn. Etzer, anfòm. On ti kopip, wi. Lè w jwenn on moun ki leve, ki konn sa ki rele fè lanmou, paske nan fè lanmou an, Don, gon bagay fòk moun yo pa bliye. Nan fè lanmou an, gen sa ki rele pati nan kò moun nan fò yo eksplore l. E yonn nan bagay ke m te jwenn on moun ki te poze m kesyon sou sa. Jan w tande a Maïcha. M te jwenn yon moun ki te poze m kesyon sou sa, m ap gade pou m wè si m ka gentan pale de sa epi pou m ka fè e kategorikman e sa ki rele e pale de sa a, paske gon moun ki te mande m èske se yon bagay ki mal, paske l konn wè gen li menm li konn santi l wont paske li remake ke genyen. Wè kòmantè Maïcha, ou genlè m pap okipe non paske yo soti yo soti pou touye m. Ou wè l di yon ti anèl. Si w pa di yon ti anèl. Ò w pa konprann lè l di yon ti anèl la. E on ti antre floup soti flap e mouri flap. A bon soti floup mouri flap. Maïcha, Maïcha vin pou zen nèt. Maïcha pa vin pou lapè aswè a menm. Ann ale. Non, Maïcha, Maïcha son lòt bagay. Catherine, ah, alò, Katiana, m salye ou. Sa vle di ke son bagay, kòmsi m te ka di, ke nou menm an swa, nou kòmsi nou pa genyen. E lè l te poze kesyon an, monchè, se te yon bagay ki te trè, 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 trè e boulvèse mwen. Lè m te vin konnen rezon k fè l te poze kesyon sa. E se pa tout gason tou, m swete medam yo konnen se pa tout gason ki gen kapasite pou yo konnen sa. Se pa tout gason ki gen kapasite pou yo konnen ke nan relasyon, nan fè bagay ansanm avèk yon moun, genyen e bagay, gen kote pou moun nan e manyen, gen kote pou moun nan pa manyen. E men yonn nan bagay ki genyen tou, se pa tout gason tou ki konnen wòl, kòmsi kisa ki sipoze fèt. Pa egzanp, on moun ki, on nèg ki gason, ki pran on fi, ki wè fi an ap, l ap fè lanmou avèk fi an epi fi an mouye anpil. Epi rapid ou tande l di w konsa, o entèl, e kòmsi medam yo konn rive nan nivo pou jwenn ke e nèg la k ap di ke, kòmsi k ap pale l mal, kòmsi lè l ap fè sèks la, li jwenn ke peni an vin twò mouye, kòmsi li jwenn fi a twò mouye. So, se yon bagay ki konn fè anpil fi toujou ap di wo, yo santi yo mal alèz paske gason pale lèd pou sa. Gen menm fi tou k pa menm konnen ki pale lèd pou sa. Ebyen, se kisa l ye? Ban m pale de, de kisa w vle m pale la? W vle m pale de, anvan n rive nan mouye a, paske se sa se yon pwosesis li ye. M ap pale de pati nan kò fi an pou n ap pale de byenfè lanmou. Ann pale de pati kò a, apre sa n ap pran mouye a. E chak pati kò nan moun yo, li mande pou yo fè yon bagay. Genyen li mande se men pou pase, genyen gen kote li mande se bo pou bo, gen kote li mande se, kijan m te ka di sa, se peze pou peze. Gen kote li mande se karese pou karese, gen kote li mande se lang ou pou pase, gen kote li mande se, kòmsi m te ka di se tankou pa egzanp, ann di men, ou foure men w nan men moun nan. Oke, sa se yon bagay. Gen kote se tankou m te ka di se satiyèt pou satiyèt moun nan. Kòmsi chak kote yo gon bagay, gen kote se mòde pou mòde tou. Gon ti fi ou konnen li di w li menm, m sonje m te di bagay sa yon lè, li di w li menm si w bezwen l si w fè sèks se zòrèy li pou rale. M pa janm sezi konsa non. Wi, gen moun ki. Paske se dènye bagay pou m ta fè, rale zòrèy yon moun. E l di fò w rale zòrèy li. Wi, gen moun ki bay konsa. Epi lè l di pa manyen, l di w non, rale zòrèy li. Kòmsi w ap chire zòrèy la. M di, o Letènèl. Monchè, e, bon, kiyès ki, se sa k fè m di w konsa, gen de bagay, gen de pafwa tou menn, se medam lan, gen de pafwa se fi a pou ki di w tèl bagay. Kòman w ta ka imajine, kòman w ta ka imajine se, kòman w ta ka imajine, be careful buddy, be careful. Kòman w ta ka imajine ke se zòrèy yon moun pou rale? Non men, sa pral depann de kijan sansasyon l te kòmanse, kijan l te kòmanse jwenn sansasyon an ladan l, li rete yon abitid pou li. Wi men. Kounye a la, si n ap pale, si n ap pale de sa, e, wi Edès Guano, m dakò ansanm avèk ou wi, men gen moun ki pa konn sa. E, men kisa l ye? E, ou tande travay Maisha? Non, Maisha pa vin pou lapè. Gen kote se peze kou, kèk kout kalòt, kèk kout dan. E, Maisha genlè son moun tou fòk gon rigwaz tou. Ay, wè, depi l ka di l konsa, konnen ou bezwen yon rigwaz. M swete mari l anba live la pou l tou pran leson, chache yon rigwaz met lakay la pou Maisha. W ap ba misye nòt? M ap ba misye nòt. Wi. Kisa l ye? Monchè, genyen sa ki rele, e donn, pa egzanp, lè w pran pati, e cheve, cheve fi an. Monchè, se pa tout moun ki konn sa, cheve an se touche w touche cheve fi. Se touche ou manyen cheve an, ou foure zong, dwèt ou nan cheve an, se tankou se yon bagay. E Erwin mande, èske se tankou se yon bagay pou al lekòl pou li? Erwin, wi gen moun ki al pran klas pou sa papa. M pran klas pou sa menn. M pran klas pou sa. E gon seri de bagay yon moun gen dwa konnen nan sa, yon lòt pa konnen, se nan konsèy ou ba li. Epi mwen m pa, gade, e fanm ki di tout difisil. Mwen m pa nan tout difisil sa non, sa w fi bezwen wè pwen sansib mwen men. Monchè, ou pa nan tout bagay sa. Ou wè fi avèk gason, fi avèk gason se de bagay diferan nèt. Se fi an menm ki konsa menm. Kòmsi ou wè fi, kòmsi fi a fè, dèfwa tèt ou fè w mal nan chache. Ou chache jis ou elas. Ya, e konsa l ye wi. E pou kont sa k bèl la, kit ou tande, kit ou tande pwen sansib on vakabon, depi w manyen banbou nèg la epi l bay. Bon, se pa tout gason, men se konsa l ye. Ah bon, monchè, majorite. Paske, bon, se yon gason yo manyen banbou ou pa bagay, konnen ou Ah, pou mwen, si se pou mwen, moun mèt fè jounen bò kou mwen. Men, manyen banbou, manyen banbou. Sa sèlman. E, yonn nan bagay ki ou menm fi a menm k ap goumen, men. Se pa goumen, men se konsa l ye. Lè m di goumen, e pa goumen avè l. Men ou swe, kòmsi gen de kote ou pa ta ka imajine. Ok, ok, Don. Ok. Gwo koze, wi. Monchè, cheve an se yon bagay pou ta, kòmsi ou sipoze foure dwèt ou ladan l, tankou se yon bagay w ap fouche. Sa vle di se w ap, fò w manyen, fò w eseye touche kwi tèt la, kwi cheve an, paske akoz de cheve an ki nan tèt la, ou konn wè se sa k fè gen fenomèn ke moun pè peny. Gen moun tou ou konn wè k ap manyen, w ap manyen tèt yo, men y ap peny. Letanp moun nan fre, gen de moun nan letanp. Ou pa ka bay, non. Ay, gen de moun se letanp yo ki bat twòp bagay, fò yo pa, gen de kote l sansib, pandan l sansib la, sa pa vle di se pwen sansib li la, non. Li fè l mal. Gen de kote l fè l mal tou, wi. Non, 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 tande, tande, tande sa m ap di w lan. Men m ap tande w, m ap tande w. Men letanp lan, gon kesyon de letanp gen cheve, men. Non, men depi w ap manyen, gade, si se pwent cheve fi a w manyen, ok. Men jan w di a la, se pase w pase, bagay kòmsi, se kòmsi se yon fouch ki nan tèt fi a, wi. Wi, fouch, men se pa peny m di non, gon diferans ant fouch avèk peny. Enben, m pa mansyone peny tou, se fouch m di. Lò yon fi ap fouche cheve l, w ap wè l foure fouch la epi l rale l. Se yon bagay li fè trè smooth. Men lè w wè l ap penyen, w ap wè l foure peny lan nan kwi cheve a pou l rale l. Fanm k ap retire kap. Se de bagay diferan. Fanm k ap retire kap. Lè moun ap retire kap nan cheve l, gade, li pran peny lan, w a di se yon traktè l ap pase nan tèt li. Men, yeah, go ahead. E yonn nan bagay ki gen, ou konn wè gen moun ou gen dwa penyen l la, ou wè l dòmi. Ok? Sa vle di kisa? Sa, gen moun se nan, tèlman tèt yo sansib. Depi w nan tèt li sèlman, li dòmi. Tèlman tèt li sansib. Men sansib la, li ka sansib lan, piga n al kouri di sansib la, sa vle di se bagay l anvi fè tou, non men. Non, ban m di w yon ti bagay. Lè m pale de sansib la, m pa vle di se pwen sansib moun nan sa non. Non, men se de sèks n ap pale, ann rete sou bagay sèks. Enben, se sa, sa vle di fòk ou touche tout kò moun nan, Don. Of course! Enben, ok, depi w rive l, enben fòk ou fè l nan jan w dwe fè l la. Se pa tankou kenbe cheve moun nan ba pou w rale l, pou w bay li. Sa vle di, ou konn sa trè byen. Sa vle di, gon jan pou manyen moun nan, mwen menm mwen di yo daprè sa yo di an, men kijan pou yo manyen l. Nèg yo rele pozisyon sa cheval. Sa se lè w nan do moun nan. Bon, pou sa yo rele li. Ok. E pati cheve an, se yon bagay kòmsi ou ka pase men w ladan l, ou ka pase men w nan cheve an, ou kòmsi ou pase men w nan cheve an, e douseman, ou foure men w tankou se fouche w ap fouche cheve moun nan, tou sa. E genyen, e kòmsi lè w rive la yo tou, nan pati sa yo, pati sa yo, gen moun ki pa konn, gen moun ki konnen se touche pou touche, men yo pa konn kijan pou yo touche. W ap toujou souvan wè, egzakteman, Erin, se pa manti. E yonn nan bagay ki gen, w ap souvan wè ke gen moun se pandan yo fin manyen cheve a epi w wè yo desann men yo bò figi fi a konsa. Ok? Kategorikman se sa l ye. Se sa li ye. Sa vle di ke gon bagay, gen jan pou ou touche vizaj moun nan, gen jan pou touche tout pati nan vizaj moun nan. Se touche ou touche yo, men lè w ap touche yo a, gen kote ou touche l avèk do dwèt yo, gen kote ou touche yo avèk pwent dwèt yo, gen kote ou touche yo, ou touche avèk pla men an. Sa vle di tout sa yo ladan l. Lòt kote ankò, on moun ap prale. Sa a, se bo pou bo sa a. Bo. Ou fè ti pase lang ou, pati kou yo, se bo pou bo la yo, ni pou fi ni pou gason. M ap pale de yon bagay ki jeneral. Men li plis, tankou jan w wè Don di a, li plis pou fi, paske se fi ki bezwen pou pran tan pou fè tout bagay sa yo. Wè, nou menm nou pa nan tout bagay sa yo anpil fwa. Gason an li menm depi towo a kanpe, ou fini. Se ban nou kote pou nou mete li, epi se fini. E konsa li ye. Men fi a, se diferan. Bagay ki konn fè nèg, e bagay ki ka fè nèg, mwen e sa k fè m pa ka, e sa k fè m pa ka fè, bon, kòm kounye a la, mwen madanm mwen, men, kounye a, men m pa, se sa k fè, mwen m ap bay nèg konsèy sa, se yon konsèy dami m ap bay tout nèg ki anba live la la. pa fè sèks avèk premye, lè w pral fè sèks avèk yon fi premye fwa, pa fè l kote ki gen chalè. Non, sa pa ladan. Paske ou pral tèlman chache, w ap swe. E chalè a ka vin. Kounye a, si w byen tonbe, ay, gen nèg ki tou byen tonbe tou, fò n pa neglije sa, hein. Wi, wi, wi. Gen nèg ki tou byen tonbe, gen nèg ki konnen se yon tabòk de tèt pou l ba ou, epi l tou. Men konsa tou, gen de pafwa, ou goumen, w ap goumen avèk, w ap chache yon pwen sansib, w ap, epi w ap goumen avèk yon chalè. E bagay ki ka fè w dekontwole. Non, sa pa gen manti ladan. Wi, sa vle di, pou n kontinye, Don, e sa yo, e se, lè w rive, lè w fin pase nan vizaj lan, kòmsi w ap manyen avèk pwent dwèt, ou ka manyen avèk do dwèt yo tou, e trè, trè douseman. E gon pati ke moun konn inyore se zòrèy. Pati zòrèy la gen anpil moun ki pa konnen l. Lè m di gen anpil moun ki pa konnen l lan, se pa konnen yo pa konnen l egziste non. Monchè, yo konnen l, yo konn kijan pou yo fè l, men pi gwo pwoblèm nan, se ke yo pa pran tan yo pou yo chèche konn kijan pou yo fè l. Pati zòrèy la se yon pati, anpil moun defwa yo konn, yo pa konnen se bo ou bo sa, ou bo pati zòrèy moun nan. E anplis lè w fin bo zòrèy la. Defwa tou frè fò, wè defwa tou fi a bezwen se lang ou pou met nan zòrèy li. Tande, tande, se sa m di, li kòmanse avèk bo. Men tou pandan m di w ki bo an, w ap pase lang ou. Men majorite fwa donn, anpil moun toujou annik pran lang lan yo poup yo boure nan zòrèy fi a. Genlè fò m pale kòmantè yo. Lucas di konsa, si se premye jou l ap jwenn bagay la, te mèt se nan mwa ete, l ap pran li kanmenm, Lucas wi. E tankou jan Rich ka di a la, wè, sa, sou a nuizib, ann ale Marvel Mike. So, gen moun ki konn annik boup yo foure lang yo nan zòrèy fi a epi yo fini. Non, zòrèy fi a si w ap pase lang ou ladan l, se tankou m te ka di w w ap desine zòrèy li jan w wè l fèt la. Wi. Sa vle di se yon moun, kòmsi ou pase lang ou. Kòmsi w ap imite zòrèy la. Egzakteman, egzakteman. Ou imite zòrèy la pou pase lang ou toupre zòrèy li kòmsi pou bagay li. Kòmsi se yon bagay pou fè avèk swen. Ou swiv zòrèy la, tout kontou zòrèy la se konsa li ye. Wi, wi. E answit, lè w rive, e swa pou pase ou desann bò kou a. Yonn nan bagay ki trè enpòtan ke anpil moun pa konnen yo. E se bo menm. Anpil moun panse, monchè, ou konnen gen anpil moun ki bo, men se pa tout moun ki konn bo. Fòk zòrèy la pwòp, m dakò wi Lucas. Lè w ap fè lanmou nan ki kote w, lè w ap fè lanmou avèk yon fi epi w konnen se ou bezwen satisfè fi a, nan ki kesyon zòrèy pwòp, zòrèy pa pwòp ou te ye a? Ah non mwen m pa ladann don. Non men si l pa pwòp se nan aprè w ap konnen. M trè piki, m trè piki nan sans sa. Non men tande men m dakò avè w non, m dakò. M dakò, men se kòmsi se kòmsi w te gen mennaj ou ki vin lakay ou la ou pa konn si l sot fè twalèt li epi vin ou parèt vin ou kot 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 se bagay konsa w t ap imajine. Casseus Cassou Sarah di fòk ou di se pa zòrèy ak kras non. Non men tande, li ka zòrèy avèk kras tou, fò n pa neglije sa. Monchè, sa ka rive mwen mwen menm e Enben ok, li ka rive fò n pa neglije l. M pa ka ba w manti, zòrèy ak kras la mwen m bay tout moun teknik lan, on moun ap tou konn, on moun ap tou konnen sa l gon gou amè. Gade, depi w tape nan sòs la ou wè la, ou retire l. Li gon gou amè. Li gon gou amè brother. So, li gon gou amè, se serye. So, e yonn nan bagay ki enpòtan se ke e m swete yon moun konprann ke e non sèlman li gon, yo, gou amè a l on ti jan rèd vre papa, li gon vye gou amè menm. E kòmsi w t ap bwè yon te asosi. Fò n, fò n, Egzakteman. Fò n, men te asosi a pandan lanmè a l bon pou lasante. A m pa ladann mwen, m pa nan bagay sa monchè. Nan fè lanmou pa gen sesi sela ba. Depi se moun ou renmen an, pase pa li poze pa w la. Ou ka gen madanm ou la. Ou ka gen madanm ou la epi, epi, e ap oblije ap lage bagay zòrèy li tout tan. Si w pran ladann yon fwa, ou pran ladann. Enben si w pran ladann, ou pran. Wi, mwen m pran ladann yon fwa deja, e sa k fè, e sa k fè, Ou ka pran plizyè fwa. E, monchè, e pandansetan, Don. Kounya, si w ta fè 5 minit nan zòrèy la, ou gen dwa fè 2. Don, e pandansetan, mwen m gon nèg m pral avili la, e ou konn nèg m te di w ki renmen e bay ou anpil la? Se yon nèg m pral avili la. Ki nèg sa? E m pral avili misye, m ap avili misye talè. Patnè m di w ki renmen sport la. M ap al avili misye, m ap avili misye, talè m pral ban misye, oh, misye, eh misye la, se ansanm a misye, m pral avili. Misye la, ou pa ka bla, ba, nan afè pa mi, li renmen pa lage. M pou misye aswè a, papa, ou pa vin anvayi nèg la, ou pa vin anvayi nèg la la, m pa pran nan men w. Eh, sa w pral di de misye yo, yo sanble m tou paske pa mi pi renmen. Bon. Pa gen pwoblèm. So, wi, pati sa yo trè enpòtan. E Louloukas di kaka zòrèy se pikan pou lang. Monchè, li pa dous, li pa dous ditou menm. E, monchè, e, Ok. Non, Ridge ka bay serye, wi, men. E, dèfwa, ben, yo, bagay la, li, bagay la gon vye gou amè vre, wi. Kasou di, Mike pran kou. Men bon, nou di, bon, se de bagay nou ka, bon, nou di, bon, se de bagay nou ka pran nan yo. Nou p ap janm ka evite sa. Lè w jenn gason, monchè, gon seri de bagay w ap toujou pran nan yo, men, ou konprann? Pa menm jenn gason ka pran nan madanm ou tou, wi. Alò, w panse se tanzantan moun nan pral sonje pou l netwaye zòrèy li? A mwen, pa di m pou moun nan pa ka sonje pou l netwaye zòrèy li, Don, monchè. Pa tout tan. Zòrèy la, mwen menm, m pral Pa tout tan, pa tout tan, pa tout tan. Gade, ban nou di bòl, ban nou di bòl. Ou wè zòrèy ou pa janm nou non nivo depase pou ta di l twò lou. Ou tande sa Sante Pan di la? Sa se yon gwo pwen. Yon senp ti neglijans kapab gate yon ak seksyèl. Alèz. Non, men m dakò sa misye di. Men sa vle di ke yonn nan bagay ki genyen. Men fò n pa neglije, li ka rive. M ka konprann li ka rive wi, men omwen on nèg, depi on nèg ou konnen w gen madanm ou se madanm ou frè pa m, madanm ou gon jan l sipoze ye. Li gon jan l sipoze ye. Monchè, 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 m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm avèk sa w di a non. Gen yon bagay ke m te konn fè chak jou. Chak kou m sot benyen, m netwaye zòrèy mwen. Gon dènye lè, m vin rive yon lè, chak kou m ap plede pase aplikatè nan zòrèy mwen, m santi aplikatè ap soti a san. Epi m al lopital. M al lopital. Lè m rive, medsen di m konsa ke m pa sipoze netwaye zòrèy mwen chak jou. Yo di m omwen chak 3 jou pou m netwaye zòrèy mwen. Monchè, l te vin pran m tan pou m te abitye. Men mwen menm depi sou 2 jou a, se kè m mare pou m pa foure aplikatè nan zòrèy mwen. Sa vle di sou 3 jou a, m oblije, chak 3 jou m oblije pase aplikatè nan zòrèy mwen. Paske m pa tolere menm. Wè bagay ki pa, bagay pa pwòp la, m pa tolere l menm. M pa gen, gade, m, tande, jiskaprezan m dakò avè w. M dakò jiskaprezan. Men mwen menm, e, jan w wè patnè a sot di lan la, on senp ti neglijans ka gate on ak seksyèl. Jan w wè Sante pa n sot di la. Men, e, mwen menm, si s on moun ke m ap viv ansanm avè l, si sa rive m 2 ou 3 fwa, m p ap bay tèt mwen pwoblèm pou sa, men. Monchè, e, m konprann sa w di a, men mwen menm, e, m p ap kapab. N ap konprann ke gen de pafwa moun nan pa gen tan. Kòman pou l pa gen tan, Don? Konbyen tan yon moun ap pran? Enben, se sa k fè, si se tan l pa gen, se sa k fè yon gason oblije, se sa k fè yon gason oblije ede yon fanm anndan yon kay ou pa yon bout bwa. Sa vle di moun nan leve, si l gen yon bagay l ap fè, l ap fè sa, gon seri de bagay pou l ka toujou gen tan pou l fè yo, enben se tou. Non, non, men, men, kèlkeswa fanm ki pwòp la, depi w wè fi a al benyen, gon seri de bagay l ap fè, depi w wè li leve maten, l antre nan douch. Mwen gon seri de bagay m pa tolere yon moun di m. Kote m ka, wè, bon, m pral ba w yon ti bagay ki trè senp. M pral di w yon ti bagay ki trè senp. Sa se mwen menm avè l, Mike. Kote mwen menm, Don, m ka leve. M ka leve. Ou tande, ou tande, ou tande sa Rosie Muny di, nou mete l sou sa, epi mari l ap dòmi. E la leve nèg la. Ou pa gen, la leve, misye di, e Rosie di mouche vin pran nòt. E non, misye pa pale, misye pa pale kreyòl non. Eben, ke Rosie, ke Rosie, Afriken yo se menm nou menm la, l ap konprann kanmenm, l ap konprann kèk ti mo kanmenm. Wi, Rose leve Kenneth, ok, leve Kenneth. Ah bon? So, hein? La, la, eben, Kenneth ap, alò, Rosie ap tradui pou misye, men. Wi, Rosie ap tradui pou misye. Monchè, youn nan bagay ki genyen, se ke, lè w fin rive tout sa, lè w fin fè tout sa yo, m ap pale de, gen, bon, gen moun ki arive fè sa tou. Mwen, m repete sa tou, gen moun ki arive fè sa, tout sa yo ladan l tou. Bo moun nan nan sou zye, e bo moun nan sou nen, foure lang ou anndan tou nen moun nan, tout sa yo ladan l tou. Men se pa tout moun ki fè l. Mwen, sof ke m p ap fè sa. Foure men nan, foure nen nan, foure lang nan tou, foure lang nan tou nen an, monchè. Non, sa pa ladan l vre. Ou konprann? Non, non, m oblije bay moun tout sa ki genyen ladan yo. Gen moun ki fè yo. M dakò. Ou konprann sa m di w lan, gen moun ki fè yo. M dakò, men mwen m pa la. Ok. Kounye a, lè w rive la, youn nan bagay ki trè enpòtan donk ke m t ap pale, se te bo a. Monchè, bo a, li mande yon pakèt bagay paske gen anpil bagay nan bo a, gen plizyè tip de bo, gen anpil, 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 anpil bagay ki ka fèt nan bo. Ok. E ou ka remake ke nan bo an, genyen yon bagay ki trè, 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 trè enpòtan ke ou konn wè moun ap fè. Kasou di kote l te ye chak dimanch. Se moun nan m wi, Don, se link lan m al lage sou bagay WhatsApp la la epi l wè l li moute. E moun ki toujou ap mande m kote live m te konn fè chak dimanch lan pap. Enben, ou pa di l se la l ye. Monchè, e sa k pase gen anpil nan yo ki pa konnen si se abòne pou yo te abòne avèk paj la, pou yo te ka jwenn notifikasyon. Enben, tout moun abòne. Bon, tout moun oblije abòne la, paske tout moun ki la yo, se moun ki abòne ak paj la, paske depi nou moute live, yo konnen nou la. Bay manti nan sa. Ou konprann? Sa vle di, e yonn nan bagay ki genyen, Don, se ke mwen m pa vle pou yon moun pa konprann sa a. Sa a m vle pou tout moun klè sou li. Tout moun oblije klè sou sans, nan sans sa a, pou yo konnen ke kèlkeswa moun nan, kòmsi nan yon sans oubyen nan yon lòt, ki ap leve, ki ap kòmsi pral fè lanmou ansanm avèk yon moun nan yon sans oubyen nan yon lòt, fòk li gen yon seri de bagay li prè pou yo. E lè l prè pou yo an, fòk li ka mete tèt li nan yon pozisyon pou l fè sa bagay la mande pou l fè a. Ok. M pa konn si w konprann. Non, m la, m la, m la. Sa vle di lè li fè sa a, kategorikman, li konprann, ou vin mennen, ou vin gon lòt jan ou mennen moun nan nan plezi a. Ou konprann? Ou gon lòt jan ou mennen moun nan nan ak lan. Sa vle di, ke lon vèy ou non, l ap vin konprann ke, hey, moun sa a, oubyen sa m ap fè a la a, se yon bagay ke mwen te sipoze fè deja. Ou konprann sa m di w lan? Se yon bagay ke mwen jwenn plezi ladan l. Sa trè enpòtan. Ok? Kounye a la, n ap rive pi lwen, Don, pou nou di ke tout sa yo konte, kounye a la, an nou pati pou pati kote ke moun yo pral chèche gade kisa ki pi enpòtan. Ann pran egzanp, lè w rive la yo, sa pral depann de ki pozisyon moun nan ye. Èske moun nan sou vant oubyen èske l sou do? Lè w soti nan kou moun nan pou fin fè tout sa w t ap fè yo. Pa bliye m di kou an, li gen bo, li gen ti pase lang ladan l, e li gen ti mòde ladan l tou. Se pa lè w kenbe moun nan w pouse l yon kout dan epi 5, e tout 32 dan w parèt la non. Men fò, gade, fò moun nan be careful kou a, ou pa ka mòde nenpòt jan non, paske kou a se yon Ebyen se sa m di w, se sa m repete w. Gen de kout dan yon moun ka ba w la nan kou a frè m. Anbilans tou dwat wi. Ebyen se sa k fè m di w. M di gen ti mòde ladan l tou. Kounye a la, lè w rive la, lè w rive la, gon bagay ki pral genyen. E monchè, Erwin ap touye m. Erwin Sanon, vye fanatik Brezil. Yonn nan bagay ki enpòtan ki genyen, se yonn nan bagay ke anpil moun pale de li e m vle tou pale de li aswè a tou. Bon, sa ka rive m pa gen chans m pale de li, men m ap pale de li e m ap fè yon ti rale sou li. Anpil moun toujou panse nan fè lanmou lè yo rive bò kou yo sitou. Sitou gen anpil moun ki toujou pran plezi nan fè koka bò kou, souse bò kou moun nan nan yon nivo pou san kaye ladan l epi yo panse se yon bèl ak li ye. A m nan koka bò kou a. Nicolas. Monchè, mwen tou pran responsabilite pou m di yon moun ke afè koka bò kou a se yon bagay ki gen gwo danje ladan l. Se pou bagay ki pa gen afè lanmou ladan l. E vanpi gate yo. Sa pa gen lanmou. Ou pa ka mòde moun bò kou pou fè koka. Ou konprann? E tcheke telefòn ou, tcheke telefòn ou. Se ou pa ka fè bagay konsa. Non, bon, e se pa manti non men. E lè w ap fè koka, ou ka remake ke gon nivo souse bò kou moun nan, li vin fè moun nan mal. Sa vle di ke moun nan nan yon sans oubyen nan yon lòt, moun nan vin leve, m kwè tout moun k ap gade m yo, tout moun k ap tande m yo ki eksperyanse sa yo konnen l, li fè l mal. Paske fòk li souse moun nan nan yon nivo pou san an rete li kaye. Ou konprann sa m di w lan? Li kaye ladan l. And, e, men, madanm ou di w tcheke fòn ou, Maisha di w, Maisha di madanm ou èske l bezwen bo, ki fè l ap di w tcheke telefòn ou an. Sa anmède l ap anmède m la. Ey, anmède l ap anmède m la. Aprè Don Don Show la, Don Don Show pral fin kontinye sou kabann nan. Fò n klè. Bon, nou klè, nou klè, nou klè, fò n klè sou sa. A bay vanpi. Bon, bay sa se bay vanpi nèt. Mòde moun bò kou, fè koka. An, sa se koka ye. Se tande w tande polis la pa rete. Bon, bon, kite m kite sa, tande, kite m kite sa. M ap gen pou m pale de koka dimanch pwochen, m ap gen pou m pale de. Monchè, Marvel Mike, e nou pral fini tou bòdè a, se. Wi, m konnen nou pral fini, paske. E se sa k fè, e se sa k fè nou te di, ap gen plizyè epizòd, epizòd nan. Ap gen kontinite, ap, monchè, sa, se yon bagay ki ka pran nenpòt 3, 4 dimanch pou l fin fèt, paske nan jan nou bezwen fè l la. Paske gen de bagay la, gade gen lòt bagay, gen de bagay la nou poko menm pale, kòmsi ki enpòtan, nou poko pale ditou. Donk sa vle di, sa vle di fò n fini la a. Nou pral fini talè la, men, nou pral fini talè konsa. Yeah. Bon, antouka nou gen 13 minit devan nou la, 13 minit. Wi. Kounye a n ap kontinye pou m fè yo konnen ke sa pral depann de pozisyon moun nan. Èske moun nan sou vant oubyen l sou do? Majorite fwa, sa konn rive ke moun nan sou do. Ann mete posibilite ke moun nan kouche sou do oubyen nou te kanpe, ou mete moun, ou apiye moun nan sou kabann nan, nou pral kouche. Ou mete moun nan kouche sou do pou w ka kontinye. Lè w rive nan pati sa yo, pati e kòmsi nan, pou soti nan kou a pou desann nan estoma moun nan, pati sa a se yon pati ki merite pou moun bo. Ok, pou moun bo. Se bo bo pati sa yo. Pou desann sou sen moun nan. Se bo bo pati sa yo. Zo sa a, gon seri, gon nivo, pa egzanp, les masochistes, yo gen yon bagay ki rele, yo gon dimansyon nan lanmou ki rele lanmou zo. Ok? E, wi, bon, m oblije bay moun yo tout bagay yo. Pati ki gen zo yo, se kote mazochis yo, yo konn rive, yo ap fè, kòmsi se pa mòde yo mòde non, y ap fè ti kole dan paske yo fè w konprann ke zo yo sansib tou. M pa konn si w konprann. Zo sa yo? Wi, zo sa yo sansib anpil. Ok? Sa vle di yo fè w konprann sa. Kounya, se yonn nan rezon ki konn fè ke anpil moun ki pa konnen toujou panse ke nan jan de ak sa yo, gen bagay kòmsi on moun gen dwa fè, li pa, jan m te ka di sa, li pa gen tout lisidite l sou li paske, pa egzanp, mazochis yo gen bagay yo fè kategorikman nan sèks bòdè ki rive, ki depase lèbòn. N ap gen pou n pale de sa yo tou. Bagay sa tèlman anpil. E, non, m konnen se yon sijè ki anpil. Zòn sa yo, tankou jan nou di an, se zòn kòmsi pati sa a, pati sa a, se zòn pou moun kòmsi soti, m ap pale de sa yo rele pwatrin nan, sa Ayisyen rele estoma, pwatrin nan, e soti anba kou an, pou soti nan zo ki anba kou an pou desann sou pwatrin nan, sa yo se bo yo bo yo, bo. Si w vle nan mitan pwatrin nan la a, gen ti fè ti pase lang nan zòn sa yo la, men se bo yo bo sa yo, ou pase lang ladan. E pandan w ap fè sa a, gen moun ki konn pran apui sou kabann. Men meyè fason pou fè sa a, ou sipoze pran men fi a ou mete nan men w konsa epi nou fèmen men an konsa. Dabò, lè w ap fèmen men an, se pa tankou w ba pou kenbe moun nan tankou se yon lamò ba li. Sa pral depann de kote men w te ye, si men w te bò kabann nan konsa w pral kenbe men moun nan, fòk ou fè l santi ke la a, la a, kòmsi gen yon Marvel Mike, Marvel Mike, pa bliye sa w t ap di non, rete la. E, Ewen Sanon, sa a pou lòt, pou, sa a, n ap reponn ou kesyon sa a dimanch pwochen. Don't worry. So, pa dimanch pwochen, bon, sa ka rive l dimanch pwochen, dimanch pwochen, sa ka rive l pa dimanch pwochen tou. Egzakteman. Men n ap reponn kesyon sa a kanmenm. N ap reponn kesyon sa a kanmenm. Bon ki pou. Gon seri de kesyon m swete pou moun yo note yo, ok? Wè, wè, gon seri de kesyon. M swete pou moun yo note yo. Pou yo note yo, epi, yeah, wè, wè. Ya, epi n ap bay. Epi n ap bay. So, men an se yon bagay, e pa yon bagay ou ba pou kenbe moun nan foure men w ladan l. Se yon bagay kòmsi fò fè moun nan santi ke gon bagay ki pral fèt. Ou desann men w. Dayè, men se yon bagay ki sansib. Kòmsi ou desann men w nan pla men moun nan kòmsi pou ap chèche pou pase men w epi pou foure ladan l. Kiyès ki lage bagay sa ki di? Dezole, afè bagay foure lang nan ni a bay kowona sa. Non men Maïcha, Maïcha reponn Ewen Sanon tou, li di se nan manje yo met zonyon. Moun yo ap touye m. Epi, kòmsi nan yon sans, kòmsi fòk ou fè moun nan santi ke e gon aksyon k pral fèt, ou pral bezwen men l. Epi moun nan ap mete men a la dispozisyon pou ou, ou pran de men yo, ou foure men w nan men moun nan, epi ou mete l, epi ou kontinye ap bo moun nan. E. Ou wè Kasou. E Kaseyis, Kasou di konsa. Ok. Li menm a Richka, papa, m tande w kilè pou l gen de bout foto. E. E mezanmi, moun yo tande, pandan n ap pran plezi n, fò n pataje show a. E nou pral sou paj Don the Don Show a, n ap abòne avèk paj Facebook lan. Mezanmi al sou YouTube. Don the Don Show, tape Don the Don Show sou YouTube, abòne avèk chanèl YouTube la. Si n ap pran plezi nou konsa, se paske sa fè n plezi e nou vle sipòte. Donk gen lòt fason n ka sipòte ankò. Al pataje live lan, e abòne avèk paj Facebook la, abòne avèk paj YouTube la. Yo se menm bagay, Don the Don Show, sou Facebook, sou YouTube, Don the Don Show. Non, pa gen manti ladan. E, ok. So, yonn nan bagay ki genyen, e pati sa yo, mwen m ap siveye lè a tou, kote nou kanpe a, n ap tou kanpe la. Yeah, kote nou kanpe a, n ap tou kanpe la. Paske n ap fin a 11 è pil la, epi nou rete 7 minit la. Wi, epi pati sa yo, lè moun nan rive nan sen an, moun nan konnen ke la a li rive sou sen an, la gen bagay pou l fè. Sen an, anpil moun toujou yo konnen se tankou se yon ti bebe yo pran, yo bap yo pran pwent tete moun nan wet nan bouch li, epi. Yo fout yo kalòt. Depi yo fout yo kalòt dèfwa. Men pwent tete a gon jan pou souse l. Ou oblije. Paske. Men fò n di w byen tou, ou pa oblije souse tete. Èske ou konnen gen fi ki pa renmen sa? Ki pa dakò sa. Non, m ap, mwen kòmsi mwen, kòmsi m ap, paske nan langaj pa nou an se sa yo di. Se pa souse ou ta sipoze souse tete a vre non papa. Men nan langaj pa nou an se sa yo di. Ou konprann? Sa vle di ke se lang ou ou ta sipoze ap fè fè kontou pwent tete moun nan. Ok? Ou fè lang ou fè kontou yo, ou fè lang ou kòmsi pase sou li, jwe ansanm avèk li nan yon sans, epi ou pran bouch ou, ou tape l, ou mouye l avèk lèv ou paske fi an, paske lèv ou, likid lèv ou sekrete an, se yon bagay ki cho anpil. Kòmsi lè w fin mouye pwent lan. Ou konnen, si w ap swiv kòmantè moun yo la frè, ou ka fou la. Rich ka si moun nan jwenn lèt wi tete. Monchè, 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 e, se yon bagay kòmsi ou fè kont ou yo, ou, likid lang ou sekrete an li cho. Youn nan bagay yon nèg pa konprann, nenpòt bagay ki nan kò fi lè w ap bagay li, lè w ap jwe ladann, lè w ap bay, se imite w imite sa w wè a, ou pa fè afè pa w. Kategorikman frè pa m. E Don ta sanble w sou men w wi. Kòman fè pa sou men? Gentleman m ye. So, ah monchè pa fè sa. Mwen, oh, come on. Monchè, ou pran, ou pran, ou sipoze pran, kounye a la, se aksyon sa ki konn poze ki fè moun yo konn panse se souse. Ou pran bouch ou, men, kòmsi bon, ann di ke pwent tete a fèt konsa, ou fè, ou kòmsi ou foure l nan bouch ou. On bibon. Wè, tankou se yon bibon, ou foure l nan bouch ou epi ou rale l dousman, epi kòmsi li vin cho, epi anvan ou mete bouch ou ladan l nan, gon grenn bagay moun yo konn fè. Yo konn ti soufle yo fè. Madanm, se gentleman li rele m la, gentleman li ba live la. Wè, egzakteman. Anben, 'cause I am. Lè w fin depoze saliv ou sou li, li cho. E, epi, anvan w mete, anvan w vin fè lang ou fè kontou li, ou fè yon ti soufle l anvan. W ap santi moun nan sote. Paske chalè an, lè w soufle l la, se yon van fre. Yon van fre. E nou konnen depi, tout moun renmen ti van fre. Egzakteman. Sa vle di ke e fi ap sote epi ou retounen pran lang ou ankò. Pwofesè Marvel Mike nan kay la. Just so you know, guys. E mwen, Maisha, mwen, bay sa vag tande. Ba, Maisha menm, se sou bri sèlman, e sou kont sèlman l vin. Bon, Marvel Mike, ann kite, ann kite, ann kite, ann kite rès la pou mwen, tande, papa. Talè, talè, talè. Loulou Kas touye m. Loulou Kas di, tete an mèt pèdi fizik, li gen plezi ladan l. Non, monchè, mwen, fò w doubout. Fò w doubout. Pèdi, ah. Mèt pèdi fizik, brother. Non, monchè, sa se Lucas, Lucas, monchè, ou pa ta fè m sa, monchè. Non, se vre, wi, men, tete a mèt pèdi fizik vre, li gen feeling ladan l. Non, men fò w doubout, fò w doubout, fò w doubout. Wi, e kounye a la, Don. Si pa doubout, si pa doubout, li pa ka pi bon. Monchè, jan bagay la ye a, jan bagay la ye a la, Don, ta sanble mwen, m ap fin, n ap fin fè rès bagay sa, n ap fin bay rès eksplikasyon sa yo dimanch. Dimanch, bòdèl, lòt dimanch n ap fin bay eksplikasyon. Non, m swete moun, non, se, gon moun ki ekri m an prive, l di m konsa ke èske se yon bagay m genyen devan m. Bon, sa m genyen devan m nan, tout moun ka wè se yon konpitè ki devan m, m ap fè tout moun wè sa. Se yon konpitè ki devan m, oke? Men sa m ap gade la, se sa k fè m li kòmantè yo. M pa gon bagay ki limen devan m pou m ap di kòmsi men kijan, men kijan, men kijan. Se pa sa m genyen devan m. M swete yon moun konprann sa. Se yon bagay, m pran klas pou li. Sa vle di kategorikman, gon seri de bagay ki vin rete apati de eksperyans mwen fè tou. Yo vin rete, yo vin rete, yo vin rete nan tèt mwen. Eksperyans yo gen, eksperyans yo gen lè plis itil ke klas la w te pran. Ou konprann? Sa vle di ke m pa gon bagay devan an prezans mwen m ap li, e pwofesè m ap gen moun ki mande w si w konn fè zonyon, w pa reponn. Ah non, sa nou kite yo. Nou pa ka reponn tout. M ap gentan reponn kesyon sa yo. M ap gentan reponn tout, mezanmi. Eben, ke moun yo tounen lòt dimanch. E Loulou Kas, Don, Loulou Kas mande w si w konn manje mango fil. Bon, mwen, fransik m renmen, fransik. Monchè, m pa ka ba w manti. E yonn nan bagay ki genyen, se ke, Marvel Mike, monchè, e fò m di w byen bonè. It is time. So now, Oh, Frè Dave, kòman nèg ye, man? Sa k ap fèt? Monchè, m byen kontan w pase anba live la wi, papa. E respè pou ou. Se yon gran wi ki anba live la la, e Don. Eben, m salye, m salye, m salye Dave, man, se yon plezi. Bon, byen ke misye vin a la dènyè minit. Manouchka Dauphin, kòman w ye? Bon, gade mwen. Anpil moun se kounye a y ap moute, Manouchka Dauphin, m salye nou. Se lè n ap fini, y ap moute. Se lè n ap fini. Bon, ben, li gentan pral 11 è la, so, mezanmi, m pa konnen si n toujou. Rosie, Rosie, ou konn repons lan deja. M a gentan reponn kesyon sa. E ou konn repons lan deja. Jwè madanm mwen, se nèg gwo mòn, m renmen mango fransik, fil la. Mango fransik, m dakò. Vèt, m ap manje l avèk dlo sèl, m ap manje l tou mi. Fò m salye, fò m salye, anvan m ale tou, fò m salye, e m pa ka pa salye Dani, Daniel Wiseman, Dani Wiseman. E se frè m, zanmi m, patnè m. E misye pa vle, misye pa vle parèt vizaj li non papa. M t ap avili misye paske misye gen bagay pou l pale. Non, man. Misye gen bagay pou l pale e m gen bagay pou m di sou misye tou. Don, misye gon istwa, m ap ba w istwa, lè m ba w istwa, w ap kouche atè pou mwen. Gade, w ap ban mwen l an koulis epi n a konnen si n ap pale de li. Monchè, misye se frè m menn, e se, e tout sa m ap itilize la e materyèl misye. Oh, bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Materyèl misye menn, se, e misye, kote w wè m ye a la. Misye gen bon entènèt menn, felisitasyon, misye gen bon entènèt. Ya menn, non, misye depanse pou bagay li yo, misye gen tout materyèl li, tout bagay sa yo. Okontrè, se, misye pa t la, e m te gentan prè, m t ap gen plis limyè toujou. E pou bagay lan, misye pa t la, men limyè sa te sifi pou mwen, m pa t gen pwoblèm. So, e tout jan w wè m ye la menn, se misye ki gen estidyo l, li gen tout bagay li nèt menn. Se yon nèg ki gen tout bagay li konplè. M salye misye menn e m remèsye misye tou. Don the Don Show remèsye misye, ou konprann? Exactement, Don the Don Show remèsye misye. So, e m swete tout moun konprann ke n ap la, n ap la dimanch pwochen, n ap kontinye e pa bliye, dimanch pwochen, fòk nou fè plis moun vin nan live lan. Exactement. Paske moun yo, gade, ou konn sa pase, gade, Ayisyen, moun yo kenbe l pou kont yo menn. Tout moun ki bezwen ti pati, ti videyo a, gen moun ki mande m videyo a, tout moun ki bezwen videyo a, ekri m sou Facebook, ekri Don sou Facebook, n ap voye l pou ou rapid, pou w ka. Oh, ki videyo? Alò, ti commercial a? Wi, ti commercial a. Fon ti tann mwen m avè l, fon ti tann mwen, fon ti tann mwen. Ret marye a son lòt bagay. E li k pi gwo bagay la wi. Sak pase? Kòman pou fè avèk yon moun pou avèk moun nan pa zanmi w? M pa konprann fenomèn sa ditou. Don sa rive sa. Tou lè 2 ka yo, ke l te twonpe w, ke ou menm ou twonpe l ou ka jere. Si w bezwen konn si fi a renmen w tout bon vre menn kite l avèk libète. Ou se yon vrè gason. Ou pa kab gason pou nan telefòn avèk bous fanm. Fanm pa ta sipoze ap goumen pou dwa nan sosyete a. Bagay ki bay dlo nan je menn. Paran ayisyen se paran ki pi soumoun sou latè. Lè w pou kò w, ou pou kò w. Wap fè 15 an dèyè bawo, madanm wap fè 15 an ou pa janm al nan gason lap ret tann ou. Enben fè 15 an dèyè bawo a m tap mouri, twonpe m map mouri pi rèd. Ke m mouri nan prizon an menn. Majorite prensip ou yo, yo baze sou jalouzi. Vin bat mwen. Mwen menm m panse ke nou. Lè se fi a ki di w go slow, go rough, that's something else. Gen anpil nèg ki konprann se lè y ap fè sèks ansanm avèk fi a di, yo konprann yo byen pase. Epoutan kò yo ap bat wi. Fè lanmou son art. Se pa tout moun ki konn fè lanmou frè pam. Sou Facebook pou tande Don the Don Show. Bon, Marvel Mike, e, m te lage ti bagay la pou moun yo, paske moun yo renmen ni. Wi, ou te lage l pou yo. Yo renmen ni. E, so now, kisa la, ou wè, n ap di moun yo pou yo mete plis moun anba live lan menn. Mete plis moun anba live la. Ti videyo sa, moun ki bezwen, moun ki renmen Don the Don Show, moun ki renmen show k fèt aswè a, voye mande videyo a n ap ba ou l, poste l sou stati w, poste l tout kote w ka poste l, fè tout moun wè l. Epi pou nou ka fè, e pou nou ka fè plis moun vin anba show a. Wè, Ok, paske dimanch pwochen, Marvel Mike, ba yon nimewo WhatsApp, ba yon nimewo WhatsApp ke yo ka voye mande w li, mwen menm m ap bay nimewo WhatsApp ke yo ka voye mande m li tou mwen. E WhatsApp yo ka voye mande m ni an, m kwè se WhatsApp ki 931 an. E, ban m yon segond, m pral ba ou nimewo WhatsApp la rapid la. Se 931 632 23 96. E, madanm an mete nimewo WhatsApp la pou mwen. E, madanm an mete nimewo WhatsApp la anba live la pou mwen, pou moun yo gen videyo a, ti bout videyo sa yo renmen anpil la, pou yo ka pataje l sou stati yo, epi lage l sou Facebook yo. E nimewo telefòn nan se 561, WhatsApp la, wi, pou Don the Don Show, 561 929 69 82. Madan Don mete l anba live lan la pou moun yo ka wè l, yon fason pou moun yo ka voye mande videyo a. Mezanmi, se videyo a pou nou voye mande, epi mwen m ap voye l ban nou. Klè. Ya, WhatsApp pa m nan, e tankou jan nou wè m nan, jan nou wè m mete l la, se 930, jan nou wè m di l lan, ban m ekri l pou nou. E WhatsApp lan se 931, pa bliye mete plis 1 devan l, epi 632, e m ap mete l pou nou la. Yeah, mete l pou nou. Men madanm mwen gentan mete l la, pa m nan la pou mwen. Mete pa w la, ya. Yeah, 931 632 23 96. Di l ankò. Se sou WhatsApp sa y ap jwenn mwen. Di l ankò. Pou yo voye, wi, madan Don, mwen apèn mete l la. Ou konprann? E se 931 632 23 96. Sa vle di yo ka tcheke m sou sa. Yo ka tcheke m sou sa. Si yon moun ka tcheke m sou Messenger tou, e voye mande videyo a, pataje videyo a. Exactement, pataje pou moun ka wè l. Voilà. Videyo a sou paj Don the Don Show. Sou paj Don the Don Show, li sou paj mwen, li sou paj Don Lolo. Ale sou paj yo, al pataje yo nan gwoup pou plis moun ka wè l. Monchè, se yon bèl bagay m wè videyo a te a 10 000 moun. Aswè a la, nou te Oh wi, li te a 10 000 moun sou Facebook. So, non, m kwè l a 11 000 moun dènye fwa m te tcheke a, brother. Exactement, sa vle di ke fòk gen moun ki wè videyo a pou yo ka konprann sa k ap fèt la. Fòk nou pataje show a. Dimanch pwochen, m ap tann plis moun. Ebyen, ok. Antouka, m ap di tout moun m kanpe la, n ap kontinye dimanch, pa bliye randevou a 8 è 30. Sof ke, m tou di tout moun sa, mwen menm, pandan se tan Don konn ap di m ap bay reta, Don ban nou reta, gen moun ki plenyen pou sa, yo ekri m pou sa, m pa di anyen. E dezole moun yo, se pa fòt nou, nou konnen, sa se m te ka di yon side job li ye pou Don. E se yon side job li ye. Sa vle di ke apre, se lè Don sot nan travay, dèfwa Don konn trè fatige, l sot travay, se yon sakrifis li fè l vin fè show a. Sa vle di ke m oblije fè yon moun konprann ke lè nou di 8 è edmi an, dèfwa, e nou konn wè tou, show a gentan kòmanse, Don pa la, se moun ki toujou sou bòd la, ki se madan Don. Ou konprann? e ki toujou, ou konprann sa m di w lan, ki toujou kòmanse, epi Don li menm, li gen dwa nan wout, li gentan lage travay, pou l gentan rive lakay li, ou konprann, pou l al benyen, bagay sa yo, epi pou l fè yon seri de bagay. So, m dezole pou moun k ap plenyen pou reta yo. N ap fè yon efò pou sa pa rive. Mèsi tout moun. E dimanch pwochen, 8 è 30, n ap tann tout moun. Mennen plis moun anba live la. Bagay la poko fini. E Don, lè w fini tou mete sa se epizòd 1 an. Epizòd 1, vwala, vwala, vwala. Pou dimanch pou nou ka mete epizòd 2 an. Ou ka fè l tou, ou ka fè l tou, e pa mwen non. Ou ka fè l tou. Men si w fè sa, sa pa yon pwoblèm. Se pa patnè w ye? A bon, ou ka fè l tou. Antouka, paj la pou nou, n ap fè l. Nenpòt moun ka fè l. Nenpòt moun ka fè l. Ou ka fè l, m ka fè l, madan Don ka fè l. Klè. Ou madan, nenpòt moun ka fè l. Sa vle di ke yonn nan bagay ki pli enpòtan, se ke m swete plis moun la. Mèsi tout moun. Gwo Mòn FM, Roody Jeannot, mèsi. Don, mèsi. Madan Don, mèsi. Mèsi a chak grenn moun ki te patisipe. Mèsi pou kòmantè yo, mèsi pou jan nou te reyaji, nou fè m griyen dan m. E moun ki toujou ap di ke Don fè m ri twòp yo, tout moun ki konnen m konnen m konsa. M se yon moun ki renmen ri, m pa renmen, bon se pa fòt mwen, m ne konsa. Manman m se konsa manman m leve m, m se yon moun ki renmen ri. E wi, Don, e Rose, m konnen li 5 è di maten pou ou la, li pral 6 è pou ou talè konsa, paske Roseline se an Frans li ye, Don. Oh! Ah. E Rosie, Rosie Muni se la Frans li ye. Eben, fò n bat yon bravo pou Rose, sa se yon bagay. Yeah man, se la Frans li ye. Non, nou oblije ba l bravo a man. Yeah, fò n ba l bravo a. E se la Frans li ye, wè, e Nadi Laurent annik rele l li vini. Eben, ok. Pou tout moun, jan n sot di l talè a la, e nimewo telefòn nan, si w bezwen, si w bezwen ti videyo a, w ap kontakte mwen menm sou 561, WhatsApp alò, 561 929 69 82. Pou Marvel Mike li menm, w ap kontakte Marvel Mike nan 931 632 23 96. Donk, nimewo anba live lan la. Donk, e nenpòt sa nan yo ou ta bezwen ti bout videyo a, mete l sou stati w, voye l ba yon zanmi, voye l ba yon fanmi. Al sou Facebook, gade l, pataje l, epi yon fason pou lòt dimanch pou n ka gen plis moun. Epi lè sa tou, pa bliye, se yon epizòd, gade, sa e premye epizòd la nan sijè n t ap pale aswè la. Ap gen anpil lòt ankò. Donk dimanch k ap vin la, e n ap fè yon lòt bagay ankò. E gen anpil kesyon la n pa gentan reponn. Donk n ap reponn yo dimanch pwochen. Sa pa gen manti sou li. Bon, antouka, Don, ou di tout bagay. Mwen, m remèsye chak grenn moun ankò yon fwa. Non pa m se Marvel Mike. N ap kwaze dimanch pwochen. E sa ka rive se pa nan studio sa m ye dimanch pwochen. Sa ka rive se nan yon lòt studio, men n ap kwaze a Marvel Mike dimanch pwochen. Mèsi tout moun. Mèsi Don ankò yon fwa. Mèsi Madan Don. E Ti Don, respè, m konnen misye poko dòmi, e dezòd show a, chèf kay la. Chèf kay la. So, m swete nou kwaze dimanch pwochen. M renmen nou tout. Bòn sware. Moun ki Ayiti yo pran anpil prekosyon, pa janm bliye priye, toujou remèt nwit lan e remèt jounen an nan men Granmèt la chak fwa nou pral dòmi, chak fwa nou leve. M renmen nou anpil, na kwaze dimanch pwochen. Anpil love, non pa m se Marvel Mike. Gwo mòn cheri! M salye tout moun Gwo Mòn, papa m peyizan ki t ap tande m, sè m, tout moun nèt, frè m, m salye nou, na kwaze dimanch pwochen, babay. Vwala. Enben ok, e donk se te mwen avèk Marvel Mike aswè a pou.